Bonswa tout moun. Une fois de plus, nou an ond. Sa fè lontan nou pa t la. Nou retounen ankò une fois. Nou deja remèsye chak moun ki pral gade live sa a, ki pral pataje li avèk lòt moun. Envite nou yo deja la, nou remèsye yo deja paske yo prezan. Nou pral pale de yon sijè ki vrèman, vrèman enteresan. Donk, mete ti chèz ba w, paske nou pral pale de bagay ki vrèman ap enterese nou anpil. Donk, se yon bagay ki fè istwa sè dènye tan. Yon bagay inedi an Ayiti, nou genyen yon konsèy prezidansyèl. Se yo k ap gouvène peyi a pou lenstan. Donk, nou pral ansanm konnen kiyès moun sa yo ye, paske sa, lide live sa vini apati de moman ke nou t ap atann ke moun ki ta sipoze enfòme nou yo, sètadi laprès, pale, ekri, televize, yo pa fè sa a. Donk, moman yo pa fè sa, donk nou oblije nou menm, nou prezante sa pou enfòme popilasyon an, paske nou genyen devwa pou nou fè sa. Se yon devwa pou nou fè sa, pou nou vrèman envite popilasyon an, pou yo ka konprann ki moun sa yo ye, ki moun k ap dirije peyi a, e poukisa se yo menm. Jodi a, n ap fè yon live ki vrèman didaktik. Sa vle di nou pral pale e vrèman nan yon demach pou nou konprann kiyès moun sa yo ye, e ki kote yo sòti, nan ki pati politik yo sòti, kisa yo te okipe kòm pòs nan peyi a deja, epi kisa n ka atann de chak youn. Apre, nou pral eseye tou wè kisa n ka atann de konsèy prezidansyèl sa, ki misyon yo, epi ki lòt altènativ nou genyen. Bon, san n pa pèdi tan, n ap kòmanse resevwa envite nou yo, ki deja nan sal la. An nou di les femmes d'abord, se yon gran plezi paske nou genyen avèk nou nan sal la jodi a la, yon fanm, jeneralman, medam yo ti jan timid, yo pa vle pale nan politik, yo pa vle kanpe devan, men nou renmen sa, nou renmen lè n gen moun sa yo, medam yo. Alò, Manzè Chou Black, ou gen lapawòl, ou kapab prezante w. Alò, mwen di bon lanjelis a nou tout. Mwen espere ke nou resevwa m ase byen paske mwen pa genyen ekoutè avèk mwen la. E si nou resevwa m, fè m konnen poutèt m ka konn si pou m kontinye. Pafè, mèsi anpil. Alò, mwen salye w e mèsi anpil Ernesto pou envitasyon sa a. E se avèk yon gran plezi ke nou ap prale fè egzèsis pale de konsèy prezidansyèl la, CP oubyen KP, selon jan nou vle ap pale de li. E sitou mete aksan sou moun yo. Men pa sèlman, paske fòk nou konprann kòman konsèy sa a, KP sa a, vin reyisi sòti nan vant manman l, si se pa plizyè manman ke l genyen, epi ki atant nou kòm pèp, kòm popilasyon nou ta sipoze genyen pa rapò a sa. E m ap tou di w, se yon plezi m genyen pou m pale, dotranpli pale de ra fanm yo ki abitye e fè kòmantè politik yo. E fò m ka di tou, se paske raman gason yo envite fanm vin pale sou zafè politik. Jeneralman, yo gen tandans rele nou lè se zafè sosyal k ap pale, kòmsi politik la pa fèt pou nou, alòske nou manje politik, nou dòmi ak politik, nou mache ak politik. E donk, se yon plezi pou m la. Mèsi anpil, epi m ap tou pwofite salye kòlèg mwen, filozòf tou, ki la. E donk, se yon plezi pou mwen pataje, e, kòm m te ka di, pa podyòm non, men tan an avèk nou, ansanm avèk Ernesto e tout zanmi k ap koute nou toupatou. Vwala. Mèsi, Manzè Chou Black. Isi an, pòt lan ouvri pou ou, paske la nou envite fi pou yo pale, paske fi yo gen pawòl, yo gen anpil bagay yo kapab fè ansanm avèk gason. Byen, Mèsi pou prezans ou. N ap, san pèdi tan, pase filozòf analfabèt. Se yon zanmi ki te Brezil. Nou te toujou gen kontak. Se yon moun ki vrèman gen yon sans patriyotik ki devlope lakay li. E se yon plezi pou nou gen w aswè a la nan sal la. Ou kapab prezante w, silvouplè. E n ap salye chak moun ki ap koute nou. E Ernesto, se yon plezi pou nou la. N ap salye Manzè Choublak. E an pasan, mwen, m ap felisite w Ernesto pou nivo travay ke w ap fè a. Paske jan m di w lan, mwen souvan gen chans m ap gade pou m wè ke nivo denplikasyon ou an di anndan sosyete brezilyèn nan, e kòman tou an menm tan, menm nan travay w ap fè a, genyen de Brezilyen ki konsyan de reyalite, ann di lavi nèg nwè, ni anndan kominote yo a, ni de par le mond, e diskou yo toujou, e diskisyon yo toujou akademik, e toujou gen yon bagay pou moun tire ladan l. Dou se pou m di w se yon plezi e pou nou la, e pou nou menm nan kote ayisyen pa nou, pou nou pote ann di ti lòsyèt pa nou nan ekilib sa travay w ap ye an, e patikilyèman k mete nou pi alèz piske nou pral pale patikilyèman sa ki konsène n dirèkteman ann Ayiti e destine nou, tout sa n ap viv antanke moun. Mèsi, Filozòf Analfabèt, se yon plezi pou nou genyen w la. E kanal sa, chèn sa, paj sa, se pou nou pale de sa ki enterese imigran, jeneralman, e nou toujou pale de imigran ayisyen ki isit Brezil, nou enfòme yo de dwa yo. Jeneralman, se an pòtigè nou fè live yo, men gen dè fwa nou bezwen pale avèk popilasyon ayisyèn nan, imigran yo, keseswa Ayiti oubyen sa ki Ayiti, keseswa sa ki isit yo. Donk, nou fè li an kreyòl. Jodi a menm, nou pral pale avèk Ayisyen ki nan tout patou nan mond lan. Donk, se sa k fè nou fè li an kreyòl. N ap resevwa lòt envite nou, ki se Keder. Monte kamera ou, Keder, pou kapab rantre. Il paraît que Keder gen de ti pwoblèm teknik. N ap mande Keder sòti reantre ankò pou kapab vrèman antre pou ou kapab patisipe. Antretan ke Keder pral antre, nou menm n ap kontinye pou nou pa pèdi tan paske nou gen anpil, anpil, anpil bagay pou nou pale nan emisyon aswè a la, kote nou pral prezante moun konsèy sa yo. Ki moun ki nan konsèy sa yo? E lè w ap chache nan laprès ekrit, pale, televize, ou pa jwenn de enfòmasyon vrèman sou moun sa yo. E se yon bagay ki tris, e mank de enfòmasyon sa a, e moun ki ta sipoze bay enfòmasyon yo, yo bay yon ti gout sèlman. Yon jounal tankou Le Nouvelliste, ke chak moun sa yo te voye CV yo. E pa gen vrèman de sit gouvènman ayisyen an, nan yon moman teknolojik n ap viv, pou ta di bon, nou gen yon sit achte ki bay de enfòmasyon, men gouvènman an ki fenk fòme a, men chak moun, men kisa yo ye. Donk se un peu vrèman tris nou pa gen de enfòmasyon disponib, men apati de rechèch nou fè, nou gen de enfòmasyon. N ap kòmanse avèk moun ki pa gen vòt yo, se yon konsèy ki genyen 7 manm ki gen vòt e 2 manm ki pa gen vòt. Donk, n ap kòmanse avèk moun ki pa gen vòt yo. E antretan, filozòf analfabèt avèk manzè Choublak pral ede m, antretan ke Keder li menm li pral antre. N ap kòmanse avèk moun sa yo. Mwen menm m ap bay yon klendèy, epi nou menm nou pral ede m pale plis sa nou konnen. Dabò n ap pale de moun yo, kiyès yo ye, e aprè nou pral pale nan yon dezyèm tan e ki pòs moun sa yo te okipe. Nou pral enpe dirèk pou nou pa pèdi tan e pou nou kapab vrèman pwofite de okazyon an nò sa pou nou prezante moun sa yo bay popilasyon ayisyèn, keseswa aletranje, keseswa ann Ayiti. Donk, Régine Abraham, li menm, li soti nan yon antant, yon pati yo rele REN. Donk, li menm, li se yon agwonòm, li te etidye Kiba, li gen yon diplòm osi nan kesyon jesyon nan Inivèsite Limyè, li gen yon metriz nan devlopman riral. Li se yon moun ki te travay nan BID, Inyon Ewopeyèn, li pase 15 an nan ministè anviwònman. E li te direktris depatmantal. Donk, nou menm, kisa nou kapab di de Régine Abraham, ki se youn nan manm, ki se obsèvatris nan konsèy la, ki pa gen dwa de vòt? Ta sanble ke Keder li rantre. Anvan nou kesyon an, nou pase rapidman pou l kapab prezante li. Keder, èske w ap tande nou? Ann ale rapid a yon kout prezantasyon. Bonswa, bonswa. Se yon plezi pou m la ansanm avèk nou. Mwen se Keder Lafortune, m ap viv nan São Paulo, Brezil. E m fòme an dwa. E m kontan ansanm avèk nou pou nou diskite dosye sa yo. Yon lòt fwa ankò, nou felisite Mesye Ernesto pou inisyativ la. E nou jwenn mwens moun, se, m ka di jiska mentnan la m poko konn yon lòt moun ki pran yon inisyativ trè enpòtan konsa pou nou menm Ayisyen patou, pou nou kapab bay opinyon nou sou sitiyasyon ayisyèn nan. E m swete e se yon bagay ki pa sipoze kanpe, sipoze kontinye avè l, sipoze kontinye paske se yon inisyativ k ap pote vrèman fwi, kote nou menm n ap ka bay opinyon pa nou sou sitiyasyon. E an rezime se sa. Mèsi anpil pou envitasyon an. Mèsi Keder, byenveni nan sal la. Donk nou espere pataje anpil bèl ide, brase bèl ide pandan moman nou pral pase ansanm nan la. Donk san pli pèdi tan, n ap kòmanse avèk premye kesyon an. Premye konseye nou genyen an, ki se yon fanm, sèl fanm ki nan konsèy lan, se Régine Abraham. Kisa nou menm nou kapab di de Régine Abraham? Ann ale rapid, kisa nou kapab di de Régine Abraham? Bon, mwen, si m ale rapidman, mwen wè ke ou di lesansyèl de ki pakou Madam Abraham. E se vrèman, ou di, nou deplore le fèt ke enfòmasyon sa yo pa aksesib a popilasyon. E lè yo aksesib, yo aksesib nan yon lang, lang kolon an. Li pa aksesib an kreyòl. E n ap wè tou, m pa konn si m twonpe m non, men monitè a li sòti, enfòmasyon sòti an fransè, nan lang fransè. Ankò yo ekskli popilasyon an, li pa an kreyòl. E nou konnen ke kreyòl, li rete sèl lang ke tout, m gen dwa di tout Ayisyen pale a 100%. Se lang nou pale, se lang nou konprann, se lang ke nou ka li. Paske gen kanmenm kèk ti efò ki te fèt sou zafè analfabetizasyon ki te fèt nan lang kreyòl la. Donk deja, nou genyen de kwa pou nou plenyen. Men nou pa p rantre ladan l, vu ke n ap kanpe pèsonaj yo. Ebyen, madanm Abraham, m pa konn si l te fanmi avèk ansyen Abraham ke nou te konnen, petèt gen moun ki nan ane 80 ki pa t gentan konnen e kisa e fanmi Abraham yo ye, e nou te genyen yon militè trè koni ki te fè lòbèy nan yon peryòd byen espesifik aprè depa Duvalier yo, ki li menm tou nan rejim nan te kraze zo yon pakèt moun. Nou pa konn si manmzèl gen lyen avèk li, men yon bagay ki sèten, se ke manmzèl, li gen yon pakou ki kareman ase eksepsyonèl pa rapò avèk moun ki nan klas minoritè an Ayiti a. Donk li te travay vrèman nan Bank Mondyal la, BID e Linyon Ewopeyèn tou. Li jwe de wòl direktris deja depatmantal e direktris a Lajans Nasyonal dè Zè Pwoteje. Bon, m ta renmen konnen an Ayiti kisa yo antann pa dè zè pwoteje. E li te tou o kad nan fonksyon piblik depi 3 zan, li konsiltant an anviwònman, li fè agwonomi e devlopman riral, jan w te di a, e manmzèl li vin ranplase René Jean Jumeau. E nou konnen tout bagay pale anpil ki te fèt pou yo vin rive avèk li, paske konvèsasyon, diskisyon yo vin wè ke sèl fason ke yo kapab jwenn manmzèl oubyen nome manmzèl, se an fonksyon de diskisyon ki te fèt san rete nan mitan rèn ki se li menm, kòman yo rele pati sa menm, Rassemblement pour une Entente Nationale. Donk se sa ke nou genyen, mwen menm mwen genyen de Madam Abraham. Mwen eseye avèk kèk moun mwen konnen ki te konnen fanmi an, Abraham yo pou di m èske gon lyen kèlke pa avèk madanm nan. Ebyen, moun ki di m nan di, hen, manzè Choublak, m p ap rive pi lwen avèk ou. Sa w wè a, se sa l ye, donk nou rete sou sa. À notre fin, epi n ap tann. M pa konnen si gen lòt moun ki vle ajoute, men se trè peu d'infòmasyon sa yo ke nou genyen pa rapò avèk madam Regina. Mèsi, manzè Choublak. Si gen, si filozòf analfabèt gen yon enfòmasyon diplis, oubyen Kidè gen yon enfòmasyon diplis, nou kapab ajoute, sinon n ap pase nan pwochen manm lan, pou nou kapab gade du tan. Monchè, mwen, m ap kite w pase nan pwochen manm lan, n ava fè balans lan. Si gen yon ti mo m ap di sèlman, èske nou konsyan jodi a, pandan n ap pale sou, an nou di, peyi nou ki sou dikta yon seri de moun yo seleksyone, ki pa gen okenn rapò ak konstitisyon, rapò avèk sa trajektwa peyi sa te di, se jou fèt drapo li ye. Èske nou konsyan ke jodi a se 18 me? Donk nan lavi chak pèp, nou konn sa drapo senbolize. E padesi tou, mwen kwè ke tout moun ki fyè nòmalman tou, ou pa ka santi ke ou ka fete nan moman sa. Paske kèlkepà ou rann ou kont ke peyi w anba kle kou, dwa degzistans ou pa asire. Men ou mèt avanse, se sa m t ap di. Wi, se yon bèl pwen ou soulve la. Jodi a se 18 me, e ki se yon fèt patriyotik e ki toujou byen selebre an Ayiti. E jodi a la, se nan Primati, nèg yo fè yon ti reyinyon, maskarad ki pa gen anyen a vwa avèk istwa yon pèp, ki se yon istwa mèveyez ke nou genyen. Se vrèman tris. Nou gen pou nou pale de sa pi devan, nan twazyèm pati an, pou nou wè kòman vrèman Ayiti, bagay yo se alanvè y ap fonksyone. Byen, n ap pase nan dezyèm manm konsèy la, ki se Frinel Joseph, ki se obsèvatè tou. E li menm li se yon pastè. E kisa nou menm nou konnen, nou genyen dè enfòmasyon sou pastè Frinel Joseph? E ta sanble se yon nèg ke sosyete sivil la bay l'OEA, dizon CARICOM, pou yo mete l nan kan sa tou, nan konsèy la. Donk, kisa nou menm nou konnen de pastè Frinel Joseph? Kisa nou kapab di? Bon, mwen menm, sa m konnen de mesye sa, oubyen nan rechèch ke m fè, paske se pa zanmi pa m li ye, se pa kòkòt day mwen, an bon kreyòl, m konnen se yon pastè evanjelik, donk nou te gen dwa wè, e se biza, m etone, m pa konn si yo te fè apèl avèk lòt pastè evanjelik ki te fè manifestasyon, kòman l rele ankò a, yo te fè anpil pale anpil otou de li, ki te fè Grégory Toussaint? Te sanse moun, kòman? Grégory Toussaint? Grégory Toussaint, m etone ke pa li m wè la, paske m kwè ke misye te montre fòs de frap li sou teren an, e yo al chèche e Frinel Joseph ki pa t two koni, men sof nan milye evanjelik la, li se yon pè de fami, li marye, epi dèfwa l fè de videyo kote li montre l ap siwote bon diven ak madanm ni. Donk, yo di ke li se yon èks konseye elektoral, li se yon konferansye, yon jestyonè de kriz imanitè. E misye gen yon PhD, daprè sa yo di a, se ta nan zafè sosyal, nan sosyoloji, men m pa fin si, paske yo jis mete PhD a, yo pa tèlman di nou nan ki domèn. Bon, e PhD a, gen anpil moun ki pa konprann kisa l ye, m ap rapidman di nou kisa li ye. Anben, e PhD a, se sa yo rele an grèk philosophia doctor, ki konsa boutman vle di l'amoureux de la sagesse, moun ki renmen sajès. E donk, yo konsidere l ki nivo ki pi elve, ki pi wo nan tout zafè edikasyon inivèsitè yon moun ka atenn, e moun yo, yo kapab, e se sa moun yo al itilize mo doktè a tout lasent jounen, mwen menm mwen twouve li aberan. Kite zafè doktè a pou moun ki fè medsin, ou gen dwa rele yon moun ki yon penseur de tel domaine. Donk li vin bay yon seri de, li vin plis tankou yon tit ponpe, men ou pa konn egzakteman nan kisa, si w pa chèche oubyen ou pa konn tèz moun nan, ou pa ka konnen nan ki domèn vrèman espesyalizasyon l lan ye. Bon, yo mete doktè Frinel Joseph, donk m pa konnen plis de sa. M pa konn si nou fè lòt rechèch, men se sa ke mwen jwenn, avèk kèlke, e m te gen dwa di pèfòmans misye bay sou medya sosyo yo, kote ke l ap preche, li fè yon ale sou zafè Noémie, kiyès li te ye, bagay sa yo. Donk se tip entèlektyèl e evanjelis ayisyen, ki li menm te gen bif li, jan yo di a, te gen ti, kòman m te ka di, ti zen, ti tripotay avèk Anel Joseph, epi avèk kèk lòt ke misye te di, Anel al manyen al etidye, paske w ap voye flè monte, w ap voye tenten monte. Donk, misye gen yon gwo gwoup ki dèyè l tou, men jan m di w la, ki rete gwoup evanjelis la, men trè pe koni nan lòt mond ke nou te ka rele payen an. Donk, nou swete avèk tout pakou sa ke misye genyen, epi misye ap montre ke li ap bale, sa pa vle di ke li pa pastè pou sa, l ap fè manje nan kay la, sa pa vle di pa pastè pou sa. Donk, li gen yon lòt apwòch li vle montre moun yo. Nou espere ke apwòch sa, li ka mete li kòmsadwa pou chanje sa ki an Ayiti yo nan moman ke n ap reyalize ke nou sanble nou ka antre nan tou pi fon, osnon petèt avèk, paske m ap kouri di sa rapidman. Moun yo te toujou di Ayiti pa ka mache paske li nan ba men Satan. Kounye a la genyen yon pastè evanjelik. M swete kounye a la se nan pla men Bondye Ayiti ye, e apati de la, gen mirak ki pral fèt pou Ayiti. M jis ap kite nou sou ti pawòl sa. Mèsi Manzè Choublak. E m pa konnen si filozòf analfabèt ou Keder gen yon bagay yo ta vle ajoute anplis de sa Manzè Choublak di sou pastè Frinel Joseph. De tout fason, m ap kite Kedler aji. Sèl ti sa m ap di la, nou ka kòmanse repere. Tout moun yo gen plon, m pa gen manti nan sa, men travayè ki te nan Bank Mondyal epi nou gen legliz, donk nou kòmanse pa idantifye dè eleman, nou gen dè eksperyans ansanm avè yo e nou rann nou kont ke donk moun sa yo, yo anndan koulwa, yo anndan liy ki mete menm mi sou sa Ayiti ye a. Donk, kote yo sòti, nou kapab gentan gen yon ide, bagay yo ap pran fòm. Ann kite lòt zanmi avanse, donk nou menm n ap note toujou. E, donk, m pa gen anpil m ap di sou sa, paske li sanble ti sa m te konnen an, se li menm demwazèl Choublak oubyen madam, eskize m te tou konnen tou, paske m pa gen anpil pou m ogmante. Sepandan, Wè, ou mèt pale. Wè, sèl sa nou ta sipoze, nou ta vle konprann. E souvan nou wè lè yo pale de yon, de sosyete sivil, sitou nan politik ayisyèn, yo plis wè pati relijyon. Swa ou pran anndan legliz katolik, ou pran oubyen anndan legliz pwotestan, se la yo wè l. E tandiske bagay la plis ke sa nou wè a. Paske gen anpil moun ki pa ni youn ni lòt, e tandiske ki fè pati sosyete sivil la. Sa vle di se yon bagay tou, lè gen de desizyon enpòtant konsa k ap pran, m pa fin apresye lè yo fin pran moun nan depi l kreye legliz li oubyen l bagay li se pastè oubyen l se prèt oubyen sa l ye a, yo plis wè an favè l ke lòt pati k fè sosyete sivil la. Paske se pa sa yo sèlman ki konpoze sosyete sivil la. Mèsi bokou. Mèsi Keder. Donk, n ap vanse kounye a la, nou prale pran lòt manm konsèy prezidansyèl la. N ap raple w ke nou an dirèk pou tout Brezil, pou tout mond lan, kote k gen Ayisyen. Jodi a, n ap pale, n ap dechifre, n ap mete deyò tout sa n konnen sou manm konsèy prezidansyèl la, paske laprès ann Ayiti pa bay enfòmasyon sa yo, ke nou menm nou ta sipoze genyen, nou ta sipoze konnen ki moun sa yo ki pran direksyon peyi a. Men malerezman, pa gen anpil enfòmasyon, men ti sa n konnen de yo a, aswè a, n ap resevwa 3 jèn ki se Manzè Choublak, filozòf analfabèt, avèk Keder, k ap pataje avèk nou dè enfòmasyon sou moun sa yo. Epi, lè n fini konnen enfòmasyon sou moun sa yo, nou pral konnen tou ki pòs moun sa yo te okipe dabò dans le passé. Epi, nou pral wè kisa n ka atann de yo. E si n ka atann de yo endividyèlman, e kisa n pral atann de konsèy sa, ki misyon konsèy prezidansyèl sa, e sinon, Ki lòt altènativ nou genyen si se pa konsèy sa? Donk, n ap envite w pou pataje live lan pou l rive vrèman lwen pou de moun kapab tande l, paske se de bèl refleksyon ke n ap fè aswè a. Byen, n ap pase avèk lòt manm konsèy lan. Mentnan, kounye a, n ap pase avèk moun ki vrèman genyen vòt. N ap pase avèk Smith Augustin. Smith Augustin ki se manm pati EDE avèk RED, ki se yon blòk ki mete tèt yo ansanm e yo gen yon sèl reprezantan. Donk, m ap raple nou ke Smith Augustin, pati RED sa, se pati ansyen premye minis Claude Joseph, e Smith Augustin tou se yon ansyen pwòch prezidan Jovenel. Kisa nou menm nou konnen de Smith Augustin apa sa mwen di la, nou kapab kòmanse pale, kisa nou konnen, filozòf analfabèt, Keder, kisa nou kapab pran lapawòl sèt fwa si, paske lè de premyè fwa se te manzè Choublak ki te pale, donk nou menm nou gen lapawòl kounye a la, si manzèl Choublak gen yon ti bagay li ka ajoute aprè, li kapab fè sa. Donk, m pa konnen si filozòf analfabèt li. M pa gen anpil, anpil enfòmasyon sou li, men sèl sa m konnen, m konnen li te gen yon epòk, li te anbasadè an Repiblik Dominikèn. E paske, anplis de sa tou, nou travay avèk kèk òganizasyon k ap fonksyone an Repiblik Dominikèn. E jiska mentnan, vle di nou pa, m pa rantre nan pati pèsonèl, n ap pase, n ap pati nan plis pati kot travay li t ap fè a sèt epòk. Ni nou pa ta sipoze ni responsabilize yon sèl moun pou de katastwòf ou de zerè. Sepandan, nan epòk, nan menm epòk sa a, anpil òganizasyon te toujou an Repiblik Dominikèn, te toujou ap egzije pou sitiyasyon ayisyen yo, menm nan kad de dokimantasyon de baz yo, sa nou te kapab di ki te gen dwa ti ak de nesans, ti kat idantifikasyon nasyonal, ke moun yo te peye yo, epi yo pa t janm rive jwenn yo. Gen moun ki peye ki pa janm jwenn jiska jounen jodi a. E nan epòk la, nou pa sipoze, nou, sa pa vle di m responsabilize l li menm an pèsòn an tout bagay. Paske li menm tou li gen bòs, ki se nan tèt li gen minis afè etranje. Epi nan tèt minis afè etranje, ki gen yon premye minis e jiska yon prezidan. E, men, nan menm epòk sa yo, ke te genyen, tout moun fè erè. Sa vle di fò nou, fò avan pou nou kondane yon moun tou, fò nou klè ke tout moun kapab komèt yon erè. Nou pa jwenn yon moun pafè nan mond sa, li enposib. Sepandan, gen de bagay yon moun kapab evite, ou pa rantre ladan, oubyen tou, kèlkeswa erè a deja fèt, ou kapab bay yon eksplikasyon avèk moun ki viktim yo, jis ou menm pou pa soti yon fason lèd devan moun sa yo. Te gen plizyè reklamasyon sa, sitou nan ka dokimantasyon. Nou fè yon pa, nou fè pati yon komite tou ki an Repiblik Dominikèn k ap fonksyone pou dokimantasyon. Yo remèt nou yon dokimantasyon ayisyen. Paske pafwa lè Repiblik Dominikèn vle rantre avèk de pwosesis, ki se pwosesis e plan regilarizasyon kèk bagay, yo toujou e yo toujou bay fot la bò Repiblik Dayiti. Sa vle di yo toujou di se Ayisyen, se gouvènman ayisyen ki pa bay Ayisyen dokiman, se sa k koz yo menm yo pa kapab fè sa yo ta vle fè, ki fè yo pa ka bay dokiman an. E malgre sa, anpil Ayisyen e prete ti kòb, fè tout mwayen pou yo fè paspò, pou fè tout mwayen sa yo, e menm pafwa menm ak de nesans avèk kat idantifikasyon nasyonal, malerezman, e tan pa l la, se pa li menm ki sèl non, paske gen plizyè prezidan, gen plizyè e anbasadè ki pase la, men prensipalman nan tan pa l la, fè pati a tou ke kote moun yo pa t rive jwenn dokiman sa a nan lè pou yo ta jwenn. Se ti enfòmasyon sa m gen de baz, e si gen yon, si filozòf analfabèt gen plis, nou kapab kontinye. Bon, an un mot, m panse ke ou manyen lesansyèl, sinon m kwè ke yo di ke misye te e reprezante Ayiti nan Nasyonzini e an aparans tou l ta sanble ke genyen fòmasyon nan syans sosyal e kote filozofik. E donk, de tout fason, jiska mentnan, nou kapab wè ke listing ke nou genyen la yo, e se de moun ki te nan lèzafè deta, se de moun d'une manière ou d'une autre ki pase nan 25, 30 dènyè zane, de manière très récente, e si n ap pran pati ide Claude Joseph e nou genyen. Donk, se dènye deriv ke n ap viv yo la, se menm figi yo. Kòm nou ap enplemante, n ap avanse pi lwen, nou pral gade pou nou wè èske genyen yon figi ki nouvo pou nou pral rann nou kont ke èske se pa de pratik, èske se pa menm eleman yo ki ap konpòte ansanm, paske pa gen anyen ki nouvo pandan ke peyi a, li menm li ta dwe antre nan yon lòt trajektwa. E ann kite Manzè Choublak avanse, jiska mentnan lis la ap defile devan nou. Manzè Choublak, si w gen yon bagay w ap ajoute, ou mèt ajoute, sinon n ap pase avèk pwochen manm konsèy la. Sa nou gen rapidman, bon, m pa konn nan kèl pwen li siyifikatif, men se ke misye, yo konsidere misye kòm youn nan moun ki te nan negosyasyon zafè kanal la. E nou konnen o nivo etatik, m p ap di moun anyen, m p ap mete pawòl nan lespri pèsòn moun, kòman sa te pase, kòman gouvèneman ayisyen an te trè pyèt, te fè yon travay ki pa t de kalite an tèm de negosyasyon zafè kanal. Misye li gen yon pakèt diplòm tou, li gen yon diplòm an jewopolitik. E donk, pou anbasadè Ayiti an Repiblik Dominikèn, e jan negosyasyon ant Ayiti a Repiblik Dominikèn kontinye ap pase, nou dwe reflechi. Nou dwe reflechi pou nou konprann. Misye se yon wo fonksyonè Nasyonzini ke li ye nan dènye tan ki sot pase yo. E misye, li se te ofisye nasyonal dè dwa de la pèsòn antre 2009 e 2014. E 2009, 2014. Sonje ki moun ki te la e ki gouvènman ki te la nan epòk la, lè l te okipe pòs sa. E jan m di la ke li te anbasadè Ayiti an 2020, antre 2020 e 2022, jis an nou analize pou nou wè pwovnans e pòs moun yo okipe, paske trè souvan, nou panse ke moun yo pa okipe de pòs kle deja an Ayiti, sa k fè gen yon seri de bagay k ap pase konsa. Donk moun yo, e moun ki fè dè etid avanse, se moun yo ki ale nan de pòs kle an Ayiti, e se moun ki yo konsidere misye kòm, li se yon avoka, jiris, doktè an sosyoloji e se yon diplomat de fòmasyon. M ap reflechi sou sa. Se sa m t ap ajoute. Mèsi Manzè Choublak. E jiska mentnan nou kapab wè tout moun konsèy yo se de moun ki etidye. Donk nou pran nan moun etidye ki etidye deja. Se pa vre n ap di nou bezwen moun ki sòt non, men nou wè se de moun ki gen diplòm. E nou pran nan moun ki pa, e pa yon kesyon de sòt, paske e pa lefèt ke w pa etidye w sòt. Gen moun, sa pwovèb ayisyen an di, e konn li pa vle di w gen lespri pou sa. E nou pran nan men moun ki pa gen anpil etid tou. Martelly se dènye egzanp lan. Li pa t fè anpil etid. Dayè, li te monte nan montre popilasyon nou pran yon bann moun ki gen diplòm, yo pa regle plis. Mwen menm mwen pa gen anpil diplòm mwen pral fè. Donk. Wi, wi, nou tonbe nan dlo. Menm ideyoloji pati politik la, li vid. Tèt kale. Se kwa tèt kale? Anfen. Bon, n ap kontinye avèk emisyon an. N ap prezante pwochen manm konsèy pwovizwa a, ki se youn nan nèg ki gen yon karyè politik ki vrèman laj ann Ayiti. Se Louis Gérard Gilles. Li se medsen, li se yon ansyen senatè pati Fanmi Lavalas. E aktyèlman, li gen yon pati la l ap gouvène ki Nou La. E se yon nèg yo, se youn nan politisyen yo te kidnape. Donk se pa sèlman ti pèp la sèlman ki pran nan kidnapin nan, men omwen gen yon politisyen ki te pase ladan l. Kisa nou menm nou genyen de plis de Louis Gérard Gilles ki se yon, ann di youn nan nèg ki pi ansyen nan kesyon politik nan konsèy la. Kisa nou menm nou konnen de li? Bon, mesye yo, m ap tande nou, wi, anvan m di ti kal sa m gen pou m di a de Gérald Gilles. E anplis, sa vle di, anplis misye te vin senatè de la Repiblik, epi nou konnen tou misye se yon ansyen militan Lavalas, e misye te vin pran plis popilarite l, se nan epòk vle pa vle fòk Jovenel ale a. Se nan epòk sa a misye te vin avèk plis popilarite l. Paske anpil moun te konn tande pale de li, men gen moun ki te menm nan epòk Lavalas la, gen moun ki te menm, paske nan epòk la te gen anpil Jera. Anpil moun te menm konfonn non l, te gen Jera Pyè Chal, te gen Jera Goug, te gen yon pakèt lòt Jera. Gen moun ki te konfonn li. Tout moun te vin dekouvri misye se pandan konba kont prezidan Jovenel Moïse la. Si nou sonje, nou wè misye te pran wòch li nan lari menm. Bon, sa pa yon bagay ki ka etone nou pèsonn, paske nou wè Ricard te vin senatè, kòm nou pa sou dosye sa kounye a, li te vin minis, yo te vin rekonpanse l kòm minis, epi nou wè lè l te senatè, sa k te fèt. E misye menm ki te pran wòch li, pran l pou l t al kay prezidan Jovenel, ki te prezidan a sèt epòk, e pou l t al kalonnen prezidan Jovenel, e yo te menm pwomèt di monchè, yo pral pran l lakay li, bon, jan sa te fèt la. E kòm se yon peyi nou genyen, se politik la se yon ti ponyen moun ki deside l pou nou, kèlkeswa jan l ye, se yon pla yo tou fè pou t ban nou, epi si nou vle manje l, n ap manje l, si nou pa vle tou, fòk nou oblije manje l. Sa vle di nou menm nou oblije, gen de bagay nou wè, pou nou retounen sou sa m kwè ou menm avèk madam Choublak te sot di la, ke olye pou nou ta pran met, paske edikasyon, lè nou pale de edikasyon, oubyen nou, ann plis itilize mo nivo detid dan se sans. Lè n itilize mo nivo detid la nan Ayiti, nou wè li pa gen anpil chanjman, li pa gen anpil diferans avèk yon moun ki pa genyen nivo detid. Lè nou pale de nivo detid. E pafwa menm, w ap jwenn moun ki pa menm gen nivo detid la, ki nan plis pozisyon, ou di mwens, kòm nou, ki te ka pote mye. Nou pa pran, nou pa jeneralize ka a, paske nou te pale de sa deja, paske nou pran anba men kèk moun ki pa genyen yon gwo nivo. Men sepandan, eksperyans nou fè avèk sa k gen gwo nivo detid yo, pa gon gran diferans avèk sa k pa genyen yo. Si se pou etid, misye gen, misye gen nivo detid. Men sepandan, lè w wè rezilta nivo detid li a, li pa ankouraje piblik ki dèyè l la, si l pa t gen nivo detid pou l vin genyen. Paske lè w wè jan moun ki nan pozisyon pou ta sèvi w kòm lidè, pou jan misye t ap fonksyone a sèt epòk, kote l vin soti avèk plis popilarite l la, e se nan epòk sa a, kont prezidan Jovenel Moïse, nou wè kòman sa te ye. Ebyen bon, m pa gen anpil, m panse ke Choublak gen pou pale, epi lòt zanmi nou an gen pou pale tou. Nou kapab kontinye. Ok. Donk, m pa konnen si m ka plase yon mo. W ap pale manzè Choublak oubyen si m ka plase yon mo la. Yeah, donk mwen menm sa m kapab di, alò m tande ou di senatè Gilles se nan manda, fen manda Jovenel Moïse lan e ke nan manifestasyon e ke yo pral dekouvri l. M panse gen dwa se ou k pral dekouvri senatè Gilles nan liy sa, paske senatè Gilles sou Lavalas se te yon toupisan li te ye. Li fè pati de youn nan nèg ki te respekte anndan pati a. Senatè Gilles pral ba yon koub, se nan moman ke m kwè ke Aristide te an egzil, e ta sanble ke direktwa pati a li te an Afrik di Sid, ou di mwens gen de desizyon, gen de posti ke Lavalas sanble potko vle pran, e gen de fuit an avans ke senatè a t ap fè, l te kòmanse ap fè kò l fè ès. E se la un peu pèsonalite misye t ap pral on ti jan mete m pèplèks. Men odela de sa, e nou panse ke e de pa sa posti li genyen, nou panse ke pa genyen twòp sipriz e kòmsi anndan Lavalas la gen yon seri de moun e lè w pran yon nèg tankou Roudy Heriveaux, m pa konnen menn. Se yon pati mwen menm ki ban m gwo tèt fè mal. Se de moun ki an aparans ki di ke bon nou konnen papa misye te jij tou e papa misye m konnen li ok m se moun mwen chans mwen rankontre ansanm avèk li. Men mentnan m pa konprann kòmsi yon seri de moun de vrè doktè ok ki fòme k pase nan lekòl kay pèp la e a yon moman done sa moun sa yo te pote kòm enspirasyon ou gen enpresyon gon kote ke w tonbe dèyè nou pa ka konprann. Lè n ap gad Roudy Heriveaux k t ap flate. ann di rejim PHTK. Donk, gwoup de moun sa pa konnen. Gon gwo pwoblèm donk anndan moun sa ke yo te nan rejim Lavalas la, e blan toujou itilize yo gon seri de pon, lè n pran Privert ki te ba nou Jovenel Moïse. Donk mentnan, gon gwo entèwogasyon anndan estrikti sa, avèk moun ki konn li ladan li, e sa yo akouche bay sosyete a. Se enpe sa m pral di, men Gilles se pa sou Jovenel Moïse ke moun pral dekouvri se yon nèg ki te tou pwisan sou Jean Bertrand Aristide. E se mo sa m ta ka di. E, bon, se pa, m pa di l vin dekouvri, non, m ta renmen w byen konprann sa m di a, oubyen si son an te grav, ou te kapab retande l. M di li vin, nou vin plis rekonèt li, li vin plis popilè. Premyèman, e fas avèk rezo sosyo yo tou, ki vin plis. M pa pale w de mwen menm, m pale w de piblik an jeneral. Fas avèk rezo sosyo yo tou, nan epòk w ap pale a tou, moun nan te kapab nan yon radyo, ou dimwens si w pa t anndan Pòtoprens, ou pa t konn tande pale de li. Men aktyèlman la, e nan epòk prezidan Jovenel Moïse la, kote nèg la apèn fè yon bagay, ou gentan jwenn li sou TikTok, li sou Facebook, li sou rezo, li sou tout rezo yo nèt. Se sa m vle fè w santi. M pa di w. Men alepòk te gen ranmase, senatè Gilles se li ki te konn reprezante Lavalas lè l ap goumen pa rapò a konvèjans. Donk e sa yo te konn tande konvèjans nan e ann di ranmase nan tout peyi a. Men se pa grav, nou pa pral diskite sou sa, si se sa l ye, se pa grav, nou ka, ou konprann? Donk, m rete kwè li pa t ap enpòtan tou pou se yon deba ki te kapab fèt antre nou, paske m pa vin la antanke militan. M pa gen okenn moun m ap tire flè pou yo, ni pou Gérard Gilles, ni pou, m pa gen moun nan politik. Sèlman se yon analiz ke nou kapab fè nòmal pou nou wè kijan n ye. M pa gen pou m fè okenn diskisyon pèsonèl avè w, paske m pa yon militan, m te di zanmi m sa deja. Non, nou pa fè sa, nou pa fè M pa militan. Dakò zanmi pa m? Misye te trè. An nou avanse, mesye, an nou avanse pou nou pa pèdi tan, pou nou pwofite. Manzè Chiblack, èske ou menm ou gen yon bagay ou ta vle di sou Louis Gérard Gilles? Kòm, sèlman kòm konpleman denfòmasyon, vi ke okenn nan kolèg mwen yo pa pale de sa, m ap di ke misye, li te fè pati de moun akò 21 desanm yo. E akò sa a, li te fè yon pakèt pale, chita pale, vire tounen avèk caricom, ki li menm pa t tèlman kwè nan solisyon, oubyen te kwè nan mesye sa yo. Donk, ki fè ke akò sa, moun ki te nan anndan zafè akò 21 desanm yo, enben, yo te kòmanse ap tèlman goumen, voye pwen youn lòt pou yo te pran pozisyon, pou yo te kapab pran plas la, paske se yon kesyon de plas k ap pale la, se pa yon kesyon de pèp li ye. Je suis désolée, se sa l parèt. Men lè nèg yo vin rive, yo kwè yo ka pèdi ni tèt la, ni ke a, ebyen yo vin deside, yo di bon, donk se te antre le vaillant Louis Jeune et Vikerson Garnier, mesye yo mete dlo nan diven, yo di an nou kite Gérard Gilles pase, paske misye, plis moun sanble ka an favè li, e l ap pi bon pou nou si nou fè ti bagay sa a, nou kite misye pase an avan pou l al okipe pòs sa a nan KP a. Donk, e yon bagay ki enpòtan, se ke nan tout deba sa yo, se lè sa ke mesye yo pral deside ke, ok, donk si misye pase, èske nou pral, e sa se diskisyon koulis yo ye, ok? Nou pa pral nan, nou pa prale, kòm m te ka di a, ale nan spekilasyon, se an fonksyon de sa ki fè, e ki oblije sòti nan laprès, tèlman nèg yo t ap pede e tiraye yonn lòt. E donk, pou yo te kapab kenbe nou la a, ki se fòm de pati ke mesye yo mete sou pye a, ki te al ponn zafè akò 21 desanm lan. Donk, mesye yo vin wè ke si yo pa prezève fòs nou la a, swadizan fòs, ebyen yo ka pa nan anyen anndan gouvènman an Ayiti. E donk, pa bliye sa, m ap di l, e anpil moun ki nan zafè koulis politik konnen l, yo ka konfime l tou. Pa bliye ke lè madam Maryse li menm te chwa latèt e pati Lavalas la, ebyen Gérard Gilles t ap, e Louis Gérard t ap eseye fè ti vire tounen pou se li menm ki te vin aksepte nan pati a. Men kòm gen moun ki te gentan konnen ke misye gon seri de kote ke semble-t-il, la n ap di l klèman, semble-t-il, il semblerait an franse, ke misye sanble pa twò nèt, nèt, nèt nan koze a, ebyen yo te di ke, hen, sa se pi gwo erè ke pati a t ap fè, ke yo al mete misye kòm kandida yo. E nan epòk la, pati a, jis jounen jodi a, nou konnen se pa yon pati ke Etazini e Core Gwoup la e tout lòt yo renmen. E ak rezon sou yon seri de bagay, paske genyen anndan pati a yon seri de move grenn. Paske se sa montre sentòm peyi a tout bon. Sa vle di ke anndan menm pati a, gen moun k ap toujou jwe jwèt e yo pre pou jodi a yo la, demen yo la, paske yo vle toujou kenbe yon sòt de kesyon de pouvwa. Donk, se sa ki afebli pati a, malerezman, e se sa ki mande pou nou fè plis travay danaliz pou konprann kisa pati sa vin devni e kijan ke, si l posib, si se sa popilasyon an vle, èske gen posibilite pou remete pati a sou pye. Sa se analiz pi avanse ke nou ka fè yon lòt lè. Ou pa menm. Bon, mezanmi, m ap mande nou pou nou ale yon ti pli brèf, paske lè a vrèman avanse, e nou poko menm fin analize pwofil moun yo. Nou gen yon bagay ki vrèman enpòtan ki pa di de Louis Gérard Gilles, li se reprezantan gwoup alye Premye Minis Ariel Henry nan konsèy la. Donk sa se yon enfòmasyon vrèman enpòtan. N ap pase mentenan pou pwochen manm konsèy prezidansyèl la, ki se youn nan moun ki vrèman koni, ki se te ansyen gouvènè Bank Santral Ayiti, e li te kandida tou pou pòs premye minis an 2016 sou gouvènman Jocelerme Privert. Kisa nou menm nou genyen rapidman, ann ale un peu plus vite paske tan ap pase pou nou kapab vrèman fin analize moun yo, wè ki pakou politik yo, pakou yo dans le passé, kisa yo genyen kòm eksperyans nan administrasyon, epi pou nou kapab wè kisa n ap atann de yo. Ann ale rapid, kisa nou kapab di de Fritz Alphonse Jean? Rapidman. Ann ale, kiyès k ap pale an premye, mezanmi? Ann vrèman pwofite de chak segonn yo. Ok, kòm nou pa gen tan, mezanmi, n ap eskize m. Elèv la, e li k ap leve men l pi souvan, e pa anvi m anvi sa. Men pou egzèsis la, nou ap fè li. Misye li menm, li gen yon bakaloreya an matematik e an ekonomi. Li fòme nan diferan peyi, an Frans, Ozetazini sitou. E li fè doktora li tou nan zafè komès, bank elatriye. Donk li te gouvènè bank Repiblik Dayiti a. Li se yon ekonomis depi plis de 20 tan, li ekri liv, li te pwofesè lekòl tou nan inivèsite. E misye te okipe yon seri de pòs tou ki kanmenm trè kle. Donk se pa ryen, misye te gouvènè youn bank ayisyèn nan de 1998 a 2001 kanmenm. E li te ansenyan, li te dwayen menm fakilte syans ekonomik e politik Inivèsite Notre Dame d'Haïti, yon inivèsite kanmenm ki trè rekoni, e li te resaman prezidan chanm komès e endistri Nòdès ann Ayiti. Fritz Jean, an tèm de travay, e travay li nan gouvènman oubyen kwakseswa, paske li te fè, li fè pasaj li ladan li, li te kontribye avèk travay plizyè komisyon sou enjenyeri finansyè pou la mise en place de fonds d'investissement, travo enkibasyon, bagay sesi sela nan Kap Ayisyen. Donk, se yon moun ki te trè aktif tou nan vi antreprenaryal kominotè depatman Nò, Nò ak Nòdès la. E misye, jan m di w la, nan, pa rapò avèk, si w ap gade travay ke li fè, li plis fè li nan milye prive a e nan milye piblik la. Donk sa vle di li gen eksperyans tou lè de kote yo. O nivo politik, mwen menm pèsonèlman, nan tout sa m fè kòm rechèch, mwen pa jwenn plis. Donk si genyen nan nou la ki konnen plis an tèm de pakou politik li, na va di l, men li plis rete yon moun ki bay sèvis li oubyen ki travay de fason endirèk a yon seri de sektè an Ayiti, men sitou sektè inivèsitè la ki li koni. Donk vwala. Mèsi Manzè Choublak, Filozòf Alfabèt epi Keder, kisa nou ka di pou nou konplemante? Non, ou mèt pase, mwen, nou mèt avanse. M pa vrèman gen anyen m ap di sou li. Keder, si pa gen anyen ou ka konplemante, n ap avanse pou nou ale pi rapid. E anplis de sa tou, pou n fè yon ti kontinite, m kwè menm misye, sèlman pou m fè yon ti ogmantasyon de sa madanm nan sot di an, m kwè misye te premye minis tou sou gouvènman Jocelerme Privert an. Se te antre 25 fevriye, si je ne me trompe pas, jiska 28 mas. Misye te premye minis enterimè sou gouvènman Jocelerme Privert. Epi misye tou vin reprezante Akò Montana, nou konnen misye te vin eli epi nan Akò Montana, te gen Steven Evenson Benoît ki te eli ansanm avè l tou kòm premye minis. E malgre sa pa t bay yon fwi, paske se te pou te ranvèse Ariel a sèt epòk, men yo pa t ka rive ranvèse l a sèt epòk, ebyen sa te rann Steven Benoît te vin demisyone, san l pa t premye minis, li te vin demisyone kòm, bon, nou pa ka di kòm premye minis paske l pa t premye minis, men l te anndan, pou komite Montana, li te vin demisyone anndan, epi Fritz Jean li menm li te kontinye lit la. Epi kòm kounye a te vin gen, lè vin gen demisyon Ariel la, li menm li yo vin, te vin gen yon bon diskisyon anndan, pou yo te voye plizyè lòt moun reprezante. Donk yo vin rete pa akò, paske te gen kèk ti bagay yo t ap site de li ke l pa t fin pwòp avèk, si m pa twonpe, yon 100 milyon dola nan ki te pèdi nan BNH, a sèt epòk. Epi tou, m kwè gen kèk ti bagay ki te nan BNH, daprè sa yo di ke li menm, li te ka, ki te ka vin, ki te ka mal pase sou gouvènman l lan. Sa te vin koz yo te gen dout sou li. Men finalman, Montana, Akò Montana te vin chwazi Fritz Jean pou reprezante akò a nan konsèy prezidansyèl la. Dakò, mèsi. Mèsi a nou pou tout enfòmasyon sa yo nou pote sou Fritz Jean. Gen yon enfòmasyon vrèman enpòtan tou, an 1977, sou, nan diktati Duvalier yo, misye te tonbe nan prizon. N ap avanse avèk youn nan potomitan konsèy sa, ki se Edgar Leblanc, ki se te yon kandida nan eleksyon ki te fèt ann Ayiti, eleksyon prezidansyèl. E li se kòdonatè pati OPL, Òganizasyon Pèp k ap Lite. E misye fèt Miragwàn le 18 out 1955. E ki enfòmasyon nou genyen de plis sou Edgar Leblanc, ki se youn nan gran potomitan nan konsèy sa? Donk, m panse, kòm mwen pran pawòl ankò, m panse Edgar Leblanc Fils, se youn nan moun nan konsèy la ki pa gen anpil, anpil, anpil pou moun reklame de li. Paske m pa nan politik, jan m te di sa deja, men m akonpaye pase misye, paske misye se yon ansyen Lavalas, aprè te vin gen ti pwoblèm anndan pati politik la ki te vin, ki te menm OPL la, ki te òganizasyon politik Lavalas. Misye te vin eli senatè de la Repiblik an mil, e òganizasyon an se te òganizasyon politik Lavalas, se aprè yo vin tonbe nan pwoblèm avèk Lavalas, yo vin vire non menm OPL la, yo mete l'Organisation du Peuple en Lutte, ki se yo itilize menm non an, men menm sig la, avèk siyifikasyon diferan. E misye rantre nan chanm, misye rantre nan Sena a apati de 1995, si je ne me trompe pas. Epi misye pase tout 5 an kòm prezidan Sena. Misye se yon nèg, misye fòme kòm enjenyè sivil, misye se yon enjenyè sivil misye ye. Epi se yon moun tou, ou p ap jwenn anpil, anpil, anpil. Malgre lè Preval te kòmanse ap bay pwoblèm, misye, yo, nèg yo te vin kite Lavalas, yo te vin fòme OP, yo te vin rete avèk menm non OPL la, jan m deja di w sa, men yo te vin bay, yo te vin sòti kòm opozan Lavalas. Misye se yon nèg tou ke, jan ou deja di l la, ki fèt nan, lè sa m pa kwè l te ko komin, lè sa li pa t ko depatman, Nip pa t ko depatman, li te nan Miragwàn nan sèt epòk. E anpil moun, jiska jounen jodi a la, menm nan medya yo, yo gen dwa plis kritike misye pou pasivte l. Paske gen de kote pou l ta menm pale, l pa pale, gen de bagay pou l ta menm di non, l pa di non. Men sepandan se yon moun, e lè m swiv, lè m akonpaye kèk ti done de li, ke yo pa gen anpil pou kritike sou li. Yo pa kritike anpil sou li. Sepandan, misye se yon eleman li ye. An matematik, il y a ce qu'on appelle élément, e sa nou rele ansanm nan tou. E ou gen dwa se yon ti grenn eleman, ou gen dwa te vle, ou gen dwa santi w vle bon, ou di ou vle plizoumwen, pafwa. Men sepandan, sa pral depann de ki kantite lòt eleman ki anndan ansanm la. E lòt ti pwovèb kreyòl ki di yon sèl grenn zoranj si kapab gate yon sak, m pa bezwen di w si se yon sèl grenn zoranj bon, petèt, ki anndan yon sak zoranj pouri. Sa vle di nou pa gen anpil bagay nou kapab di, men se ti sa a m kapab kòmanse pou. Mèsi bokou. Mèsi. Kiyès k ap ajoute sou sa Kedner sot pale la, sot di sou Edgar Leblanc? M pa gen anyen m ap di non, m pa konn si gon bagay w ap ajoute manzè Choula. Mwen pa vle, mwen menm mwen pa dak, mwen bon, e pa yon kesyon dakò ou pa dakò, e gen anpil rimè sou mesye sa. Men kòm se pa bagay ki verifye e ke medya yo rapòte, epi pa gen ankèt serye vrèman ki pral fèt la, nou p ap rantre ladan yo. Men nou espere ke gon kote rive, gen bagay ki ap sòti, e lè sa nou menm nou ka sòti nan enfòmasyon ke moun ki rele nou pèsonèlman ki pataje yon seri de istwa avèk nou. Donk m p ap rantre, m ap jis kite nou ale. Trè byen, e gen yon enfòmasyon ki vrèman enpòtant ke nou ta sipoze konnen. E kòm Edgar Leblanc li se yon gwo potomitan nan kesyon politik ann Ayiti, misye te senatè la Repiblik, li te prezidan Sena, e se sou Edgar Leblanc ke nou te genyen privatizasyon anpil bwat Leta ann Ayiti. Sa se enpòtan a savwa. E mezanmi, n ap raple w ke w ap swiv aswè a emisyon sa a ke nou genyen, kote n ap dekòtike, n ap bay kourikoulum chak manm ki nan konsèy prezidansyèl sa a, ki se yon bagay inedi ann Ayiti. E paske nou ta sipoze resevwa enfòmasyon sa yo de la presse écrite par les télévisés en Haïti. Malerezman, nou pa resevwa yo. Donk, se sa k fè nou pran inisyativ sa a pou nou prezante w moun sa yo, kiyès yo ye, ki pase yo, epi nou pral debat kisa nou ka atann de yo apati de kourikoulum ak apati de sa nou genyen de yo. N ap pase rapidman, paske tan ap mache, yon moun ki pa vrèman koni nan monn politik la, ki se Laurent Saint-Cyr, ki se yon moun ki te nan konsèy administrasyon Chanm de Komès Amerikèn. E li menm li se reprezantan sektè prive a nan, li te reprezantan konsèy prive a pou konsèy tranzisyon an. Donk, kisa nou menm nou konnen de Laurent Saint-Cyr, rapidman? Ann ale, mezanmi, ann ale, kisa nou konnen de Laurent Saint-Cyr? M pa gen okenn enfòmasyon sou misye non menm. E ou menm, Keder? Bon, nou konnen ke daprè sa m konprann, li genlè se moun ki pli jèn tou ki sou konsèy la. Misye, li te fè pati de Haut Conseil de Transition lè te genyen Mirlande Manigat avèk Calix Fleuridor, si nou sonje sa, yo t ap pale de Haut Conseil sa a, e ke gen anpil moun ki te boude, ki te fache pa rapò avèk li. Y ap di ke se yon pwofesyonèl, yon gran negosyatè, yon moun ki fè estrateji, ki fè planifikasyon estratejik. Donk, misye li nan yon konpayi Alternative Insurance Company ke misye fè, e sou zafè asirans, e konpayi dasirans. Donk, li klè ke o nivo politik, moun pa tèlman konnen l, nan sektè plizoumwen dè zafè, gen moun ki pa tande pale de li. Misye di, yo di tou ke li nan, un peu nan sektè sosyal la, epi kounye a la plis, kounye a la ap navige nan sektè politik la. Pa gen anpil zafè sou li, donk nou pa p rete pi lwen, nou pa pral pouse, men li enpòtan pou nou sonje ke li te fè pati de zafè, kòman w rele l la, m sot di l la la wi, Haut Conseil de Transition sa, li enpòtan, paske li te la, Li vin la. Donk, lè l te la, an tèm de rezilta, nou pa t wè l. La l vin la, èske se paske l pa t gen anpil moun ki te antoure l? Sa se, n ap rete la. Mèsi, Manzè Choublak. Ta sanble ke Keder tonbe. N ap pase nan pwochen manm lan pou nou pa pèdi tan. Se youn nan moun ki gen yon gwo pase nan kesyon administrasyon an Ayiti. Misye se Emmanuel Vertilaire, se misye ki Moïse Jean Charles, ansyen senatè, ki ta delege li. Li se reprezantan pati Pitit Desalin. Misye se yon ansyen jij. Donk, kisa nou kapab di de Emmanuel Vertilaire kòm manm konsèy la, kisa nou konnen de li, ot ke se te yon jij, epi se anvwaye, se manm pati Pitit Desalin. Kiyès ki prale? Ou mèt ale, manzè Choula. Ok, dakò, rapidman. Donk, misye li menm, li, nou konnen li anba labanyè Pitit Desalin, te gen dabò, yo te di ke yo pa t ap nonmen ankenn moun, yo pa t vle sa. E apre, lè yo vin rann kont ke si yo pa gen yon pyon anndan, donk, yon seri de je ki p ap kapab fèt nan pati a, oubyen anndan zafè politik ann Ayiti a, yo vin deside ap nome mouche Emmanuel Vertilaire, ki li menm, jan w di a, l se yon ansyen jij denstriksyon. E li se kounye a konseye bawo Kap Ayisyen an. Li genyen 2 metriz, youn nan kriminoloji epi lòt la an dwa contre la corruption. Alò, nou pral gade kisa misye ap fè. Yo pale trè pe de fanmi l. E misye, daprè ti enfòmasyon koulis, li te toujou nan politik, men pa dèyè ap fè yon seri de ti bagay, ap konseye tou. E donk la, pou m kwè premye fwa ke li osi klè, li rantre nan sfè politik la, sipòte pa Moïse Jean Charles natirèlman. E donk nou pral gade sa k ap bay. Fòk nou di, misye se yon nèg ki gen yon kanson fè tou, paske se yon nèg ki te mete an prizon yon delege an fonksyon. Se pa nenpòt nèg ki nan konsèy la, se yon nèg ki kanson fè. E m pa konnen ki nèg si gen yon bagay w ap ajoute, e pou nou kapab pase a pwochen manm lan rapidman. Si w ta gen yon bagay w ap konplemante. Bon, ou ka kontinye, men sèl sa nou ta sipoze, anpil fwa, se pa moun nan pou tèt li, fò w konnen l gen yon dèyè. Pafwa moun nan ki devan l menm nan, se sèlman, se voye yo voye l kòm yon ti kap, men sa vle di l gon fil dèyè l k ap dikte l, sa vle di, pafwa menm si moun nan te gen dwa parèt, sa w wè a, se pa li l ye. Konprann? Men ou mèt kontinye, sa sèlman m t ap di. Mèsi Keder. N ap raple w ke w ap swiv emisyon sa aswè a, kote n ap pale de konsèy tranzisyon, n ap prezante manm yo pou ou, n ap dekòtike kourikoulòm yo, epi nou pral analize pou nou apati de pase yo, apati de sa n konnen de yo, de esperyans nou yo nan administrasyon piblik, prive, kisa nou kapab atann de yo, e kisa n ka atann tou de konsèy la. E nou gentan analize majè pati, donk kounye a n ap pase a Leslie Voltaire, ki se dènye manm konsèy tranzisyon sa a. Leslie Voltaire, li menm li reprezante pati Fanmi Lavalas. Li menm aktyèlman la, li se responsab depatman achitekti inivèsite UNIFA, ki se inivèsite prezidan Aristide la. Donk, kisa nou menm nou konnen de Leslie Voltaire, kisa nou kapab ajoute pou nou fèmen kourikoulòm manm konsèy tranzisyon an? Bon, mwen menm, si m gon bagay m kapab adisyone nan pati sa, an nou di ke anfèt, si n ap gade rejim Lavalas la lè l te pase, yon seri de gwo batiman, an nou di ke tou 2004, ke lè nou ap pase, e ou soti sou wout ayewopò a pou w prale desann e aviyasyon, Donk, se sur ke lè w wè Leslie Voltaire, ou gen an memwa yon moun pou rejim Lavalas la ki t ap konstwi, ann di, de building, e lè 12 janvye pase, nou te gen prèv ke anpil nan building sa yo te rete solid, menm fisi pa t rive jwenn. Donk, dans l'ensemble, fò m di sa, e mwen menm, d'une manière générale, m toujou un peu kritik vis-à-vis de politisyen. Se yon pèsonaj, e lè m wè Ayiti tonbe, tout sa l te fè yo rete sou de pye, plas li te kreye yo, se la moun yo te anba tant yo te ale. Donk, kèlkepà, m kapab di ke li se te yon eleman, ann di, anndan estrikti Lavalas la, kote l te plase men li, jiska mentnan, sa yo rete la. Men mentnan, ki van ki bote l, ki mennen l kote l ye a? Èske estratejikman tou, paske politik la, li gen mòd de fonksyònman pa li. Mwen pa vle di twò gran choz, men nou kapab di ke nan kad travay pwofesyonèl li, sa l te gen chans, alò m pa konnen nan kad administrasyon lòt bagay, men sa l te konstwi avèk kòmsi konesans li anndan rejim sa, yo rete solid e yo la toujou. Se sa m ka di. Keder e Manzè Soublack, gen yon bagay ou kapab di pou konplemante rapidman? Donk, jan m te deja di sa, donk, souvan se pa moun nan, pli souvan se moun ki dèyè l la. Nou pa bliye tou, donk, kèlkeswa yo t ap pale, nou konn sonje kisa rejim Lavalas yo fè tou. E, bon, nou p ap menm pale de pawòl lame ke yo kraze, nou p ap di sa, paske yo toujou itilize, di l te gen pwoblèm, ke lame pa t bon. E yo pou, jis pou yo kapab jistifye sa. Nou pa bliye tou ke pou Aristide te kapab retounen, se menm moun li voye a, sa vle di se li menm ki lidè siprèm pati a. Li te asepte siyen yon anbago jeneral sou pèp la. Si m pa twonpe m, 30 oktòb 93, si m pa twonpe. E jis pou l te kapab retounen. E vrèman, lè l vin retounen vrèman vre, kisa l vin retounen? Li vini avèk plis ke 22 000 sòlda ameriken, avèk yon lòt grenn okipasyon. Li vini avèk 22 000 sòlda ameriken, epi li kraze lame pa nou an, li vann tout materyèl yo avèk Repiblik Dominikèn a sèt epòk ki te gen prezidan José Joaquín Balaguer. Li vann yo, epi kounye a nou menm se rezilta sa a nou genyen jodi a la, ou tande tout pwoblèm tout kote, se li. E anplis de sa tou, nou sonje kòman sitiyasyon yo te ye avèk jounalis, kòman yo t ap tiye yo, nou konnen, paske an menm tan tou, mwen se, mwen m pa yon militan, jan m te deja di nou sa tou, m pa nan voye flè pou pèsonn moun, se yon bagay yo ye konsa nou di l. E sitiyasyon an vrèman kritik, sa vle di lè nou wè se yon grenn moun konsa ki vin devan nou, menm pati sa w tande ki di k se pati pòv la, e pòv yo sèlman la pou fè manifestasyon, pou vle pa vle fò l ale, e lè w ap gade nan estrikti pati politik la anndan, lè w ap gade se gwo vòb yo, se bon san ki fè direksyon pati politik sa. E nou pa nan fè, nou pa nan voye flè, ni tire tòya pou pèsonn moun. Sepandan, nou tout konsyan kòm Ayisyen ke de aprè 86, pou n pa di depi aprè 56, ke peyi nou an se degrengole l ap degrengole desann. Mèsi. Kounye a la nou fini avèk prezantasyon kourikoulum chak manm konsèy la. E an nou ale rapidman, paske tan an vrèman, an nou vrèman objektif, an nou rete sou sa n ap diskite a, objektivman. Apati de analiz nou fè de chak grenn moun sa yo, e de pase yo, de kourikoulum yo, de kisa nou konnen de eksperyans yo nan administrasyon piblik prive. E n ap pran youn pa youn, men n ap vrèman, vrèman, vrèman dirèk, san pa nou pa pase pran lòt tèm, e n ap analize youn pa youn, rapidman pou n pa pèdi tan, maksimòm 1 minit, maksimòm, e apati de eksperyans Régine Abraham, apati de kourikoulum ni, kisa nou kapab atann de li? Rapidman, maksimòm 1 minit, maksimòm 1 minit. Ann ale mezanmi san pèdi tan, kisa n ka atann de Régine Abraham apati de eksperyans li, de konpetans li, de karyè li, kisa nou ka atann de Régine Abraham nan konsèy la? Bon, mwen kwè ke fò nou ta repoze kesyon lòt fason, paske sa, yon peyi li pa ka repoze inikman sou endividi a oubyen edikasyon endividi a. Se yon kolektivite, dayè se pou sa yo chèche yon ekip ki pou fè travay la e non yon grenn moun. Yo konnen ke lè w ap pale de yon peyi, se pa jis yon asosyasyon. Asosyasyon kapab, selon kapasite asosyasyon l, repoze sou yon grenn moun ki jwe tout, prèske tout wòl yo. Dayè, nou jwenn anpil sa nan ONG yo. Men, mwen kwè ke edikasyon se tou senpleman yon zouti ki pou pèmèt ke, avèk eksperyans yo e kapasite yo, makonnen avèk tout lòt moun yo ki gen eksperyans ak kapasite, ki pou bay yon rezilta. Men, lè nou gade ansanm e gwoup la, se pa premye fwa nou genyen yon kò ministeryèl, nou genyen de pati politik, nou genyen de moun e de pyon endepandan tou, ki fè bèk atè, paske nou gon pwoblèm sistemik. E piske nou gon pwoblèm sistemik, tout moun sa yo, nou wè tout diplòm ke yo genyen. E yo gen diplòm ni anndan ni deyò peyi a. E la, li klè ke malgre yo gen tout diplòm sa, deja nan mannyè ke KPA kreye, li se yon pwoblèm deja an swa. E la, malerezman, nou toujou ap mete bagay la sou yon pati oubyen yon bagay, men nou gen yon pwoblèm sistemik ki pa janm regle, paske nou gen moun ki kenbe sistèm nan pou li rete konsa e yo kontinye kenbe l konsa, kèlkeswa endividi a, kèlkeswa gwoup la, kèlkeswa kapasite entèlektyèl moun nan ou sosyo-ekonomik li, l ap fè bèk atè paske nou gen yon gwo pwoblèm ki poko janm ka rezoud, se pwoblèm sistemik la. Mwen menm se konsa mwen wè l, ki fè ke m p ap rantre sou endividi yo, men plito deja gwoup la, li kanbral. Mwen menm se konsa mwen wè l. Filozòf analfabèt, kisa nou ka atann de endividyèlman manm konsèy yo apati de eksperyans kourikoulòm yo? Yeah, men kisa m kapab di? Bon, de tout fason, ann di emisyon an deja se jan w ap mennen l lan. Men nou deja gen inèdtan nou pase la, inèdtan 15 minit. W ap dakò avè m, nou pran anpil tan pou nou pale de kourikoulòm yo. E epi kòmsi nou pral pale de eksperyans yo nan administrasyon piblik. Lè nou ap fini la, nou gon konsèy 7 manm, gen 2 ladan yo ki pa vote. Èske nou konn pou ki rezon gen ki gen dwa de vòt, pa gen ki gen dwa de vòt? Nou gen kondisyon ke yo bay pou moun sa yo rantre pou yo pran pouvwa, yo mande fòk gon fòs etranjè, yo ba yo de bagay ki montre ke anfèt peyi a li se avili yo avili anfèt pou montre pa gen moun k ap viv ladan l. E moun sa yo pral gen de pral gen objektif pou yo manyen yon konstitisyon, anndan konstitisyon yo pral manyen pandan ke nou pa gen okenn moun ki eli. Donk mentnan èske nou konprann ke vreman ke nou eseye ann di rantre nan bay detay sou moun sa yo, men misyon ke y ap vin fè la, lè emisyon sa fini, si se ann di ke nan 14 minit, petèt m konn se inèdtan edmi, e moun ki ap tande nou la kèlkepa, sa moun sa pral gen pou fè sou destine nou, nou pase akote. Men piske fò m rete nan limit kesyon w lan, gen anpil bagay ki la, moun sa yo gen yon pakèt kote yo pral foure men yo, ke danje pou demen nou, pitit nou e moun ki mennen yo la. Men m rete nan liy sa, m pa rantre nan anyen de sa yo te fè nan administrasyon ou pa, se kondisyon ki mennen yo la, e sa yo pral gen pou yo fè la, kounye a kisa nou menm antanke moun ki egziste, yon peyi ki de, de peyi ki de leksteryè ki mennen moun sa yo la, ki maj de manèv ke nou genyen pou nou ka kontrekare plan pou rantre men nan konstitisyon nou, pou devye nou, pou antere Ayiti tou vivan. Men m kite w kontinye avèk apwòch sa, men m pa gen anyen m pral di sou pakou moun sa yo ke nou vrèman pran anpil tan epi gen anpil bagay yo pral fè nan vi nou. Keder, kisa n ka atann de chak grenn manm konsèy la endividyèlman? Rapidman. Donk, pou nou vin plis dirèk, kominote entènasyonal la ki bezwen gen, ki deja gen kontwòl nou, ki bezwen rete avèk kontwòl nou nan men l lan, li menm li pa egare. Sa vle di li gentan konprann ke li pa t pli, èske pou nou menm antanke Ayisyen, nou pa t santi li t ap pi fasil pou yo ta rantre pran yon jij nan kou de kasasyon? Sepandan, se pa sa yo wè. Pou ki rezon k fè yo pa wè l konsa? Paske yo jwenn des Ayisyen apatrid ki apiye yo. Epi tou yo konnen si 2 Ayisyen pa ka antann yo, imajine w lè w met 9 moun yon kote. Pwoblèm nan se sa, pi gwo sa yo konnen yo pran nan men nou la. E konsèy sa la, ou pa wè menm pou chwazi yon prezidan, kounye a yo vin oblije chwazi, fòk gen yon grenn chak 5 mwa. Sa vle di youn, epi tandiske nan akò 3 avril la, se pa t sa l te ye. Sa vle di yo menm nan mwayen, nan moman yo itilize l la, se yon mwayen jis pou yo kapab toujou, e depi gen diskisyon nan koloni an, antre menm nwa, sa vle di e gran blan yo ap toujou rete o pouvwa. Men paske si blan, nan moman ou ke blan ini, nan moman ou ke nwa, ke esklav yo ini, blan an danje. Blan menm mete yon fason pou toujou gen diskisyon nan koloni an, antre lè pwòp, antre lè esklav, jis pou blan yo ka toujou reye. Ebyen se menm kontèks la. Mwen ke yo met tèf la pa lòt bagay. Epi, Se yo menm ki chwazi kritè pou ou, yo di w depi w te gen nenpòt pwoblèm nan nenpòt lòt peyi, ou pa ka anyen an Ayiti, ou pa ka ni anyen nan konsèy la. E se yon mwayen, nou redi w sa pou ou, ke yo itilize pou toujou gen diskisyon antre menm konsèy la. Yon prezidan avèk yon premye minis pa janm fin alèz. Imajine w kounye a gen 9, yon ka de yo di w se 4 ki majorite, kounye a yo di w se 5 ki majorite, se jis pou toujou gen diskisyon. Se pa yon lòt bagay li ye, epi pou nou menm Ayisyen pou nou toujou ret nan fatra. Mèsi. Bon, e pou nou analize un peu e anpil manm nan konsèy la, nou kapab di yo se de moun ki te toujou la, yo pa nouvo, se de moun ki te patisipe nan kraze peyi a, nan kraze enstitisyon piblik, pa egzanp, ou gen Edgar Leblanc Fils, li te patisipe nan privatizasyon antrepriz piblik yo, ki vin retire, ki vin retire anpil anplwa. Ayiti deja pa gen pwodiksyon, paske nou gen yon sektè prive ki achte bagay tou fèt pou sèlman revann, fè komès, olye ta gen de pwodiksyon, paske si nou te gen de chan pwodiksyon, se si ke t ap kreye anpil anplwa, anpil moun k al travay Repiblik Dominikèn t ap chita lakay yo Ayiti travay. Donk, nou pa gen nouvote nan konsèy la. Donk, manm sa yo nou gen nan konsèy la, pou la majorite, se de moun ki te toujou la. Donk, se pa de moun nou kapab vrèman pral espere anpil, anyen de pozitif, pou n pa twò pesimis. Donk, n ap pase pwochèn faz la, n ap di w ke w ap tande show sa aswè a, kote n ap pale de konsèy la. Nou fin detaye chak moun nan konsèy la, kiyès yo ye. E nou fenk analize kisa n ka atann de yo endividyèlman, apati de opinyon chak moun. E kounye a nou pral analize konsèy la an swa. E nou rive depi 2016 avèk yon vid konstitisyonèl ki kòmanse, pa gen eleksyon k fèt, jiskaske nou rive an 2023, 2022, kote vrèman tout enstitisyon peyi a, tout nèt e fini. Manda tout moun fini, pa gen konstitisyon k ap respekte, gon vid enstitisyonèl total. Jisteman, apati de lanmò prezidan Jovenel Moïse. Donk, nou te genyen yon premye minis ki te dezinye, sa vle di ki pa t ko pase devan palman an selon fòmalite pou l prezante politik li pou l ka ratifye. Donk, li pa t premye minis, li pa t sipoze premye minis, ki se te Ariel Henry, ki rete pandan plis de 2 zan nan direksyon peyi a, jiskaske gang yo fè li ale. Nòmalman, selon nòm konstitisyonèl, nou ta sipoze pran yon jij nan kou kasasyon, se pa sa ki fèt, se yon konsèy, yon akò politik ki fèt apati de caricom, ki di caricom, di menm men oksidantal ki itilize caricom, paske nou konnen apati de tout skandal ki te genyen, de tout misyon ki te pase, prensipalman minustah ki te fè 13 an Ayiti, e yo pa vle rantre dirèkteman, an palan de Etazini, Kanada, Lafrans, pou yo prezante tèt yo, men yo voye dè ajan, yo itilize caricom, e y ap pral itilize fòs Kenya, e pou ki antre Ayiti. E apati de nouvo modèl sa ki inedi de yon fòs de yon konsèy prezidansyèl de 9 manm, e ki pa gen anyen konstitisyonèl, menm lè nou gen yon vid konstitisyonèl, kisa, selon analiz chak nou menm, nou kapab atann de konsèy sa ki asepte youn nan kondisyon yo se pou yon fòs miltinasyonal antre Ayiti, e nou gen rezilta fòs miltinasyonal yo Ayiti deja, plis de 10 misyon pase, e youn ladan yo ki de regrete memwa, e n ap toujou chonje l, ki ba nou kolera, ki vyole anpil moun, e nou konnen tout fòs sa yo, se kòb Ayiti dwe, paske kiyès k ap peye fòs la, se peyi a ki ap resevwa fòs la. Donk, kisa nou menm nou atann de konsèy sa a? Èske nou kapab panse konsèy sa a ap rezoud pwoblèm yo Ayiti? Paske pwoblèm yo vrèman grav. Peyi a li vrèman ap fonksyone alenvès. Lè m di alenvès la, nan tout sans, keseswa nan sans moral, moun ki pa ta sipoze sou moun, se yo ki sou moun. M ap bay yon ti egzanp pou konprann. Yon prezidan de la Repiblik mouri lakay li, e nou genyen Claude Joseph ki te chèf CSPN, ki se Wo Konsèy Polis lan, ki gen anba li pou ba sekirite a prezidan, ki pa fè anyen pou defann prezidan an. Alò, se menm li menm jodi a ki nan sèn politik la ki vle vin prezidan, se yon moun ki ta sipoze hors de la scène politique, paske se yon wont. Donk se pou nou wè tout bagay yo alanvè. Se bandi k ap pran kontwòl tout sa k genyen, pòs de polis, anfen. Nan kawo sa nou ye la, kawo enstitisyonèl sa, èske nou panse modèl sa ke caricom vini avèk li, avèk akò politik la, èske l ap, kisa n ka atann de li? N ap tande opinyon nou chak, swa un peu bref, pou nou kapab pati nan dènye pati. Mwen menm sa m kapab di, m panse zanmi ki sot pale la, misye deja te montre liy nan. Mentnan, nou pa kapab atann, dayè nou deja, nou ka gentan prevwa kisa rezilta pral ye. Paske sa yo enpoze an menm, li, e se pa menm sèlman, paske sa yo enpoze an menm deja, nasyon an nan tout li menm te dwe bouyi sou li menm pou l di l pa aksepte, pou l pa t menm ka pèmèt ke nèg sa yo, yo syeje. E gon lachte tou ki egziste tou, se ke, oubyen m pa konnen yon mank dòganizasyon. Pandan ke nou konsyan, nou konn presèt ke yo bay moun sa yo, epi nou sèlman chita, m ap pale de tout Ayisyen, nou sèlman chita epi n ap, kòmsi, nou wè sa k pral rive a, n ap poze kesyon sou sa k pral rive, mentnan nou poko antann pou n di bon, nou konnen trajektwa nan wout nou fè ansanm avè m e ki sa l ka ye, men kòman n pral fè nan objektif yo gen. Si yo mande, fòk nou jwenn fòs entènasyonal la. Fòs entènasyonal la pral garanti ke blan kapab rasire l ke tout bandi yo ke l te deja alinye sou teritwa nasyonal la, pou finalman gwo tank leta yo, se ke nou konn wè o Mali kote gen lò yo, pou gwo tank UN yo pral kòmanse, sa yo ekstraksyon ke yo fè nan tè a pou yo ka bote l avèk avyon nan bato, jan yo te toujou konn fè l. Mentnan, lòske w gen yon sitiyasyon konsa, nou konn se sa k pral rive. E kounye a, pa gen poze kesyon. Yo mande yo pou yo antre nan konstitisyon. Si yo antre nan konstitisyon avan, pa di pa gen okenn eli. Ou di kòmsi estriktirèlman nou pa gen okenn enstitisyon ki bay dwa. Yo mande pou yo manyen sa avan menm ke nou fè eleksyon. Sa vle di avan ke nou gen moun ki menm, ann di, lejitim. Kisa sa vle di? Yo pral kreye pil moun sa yo deja yo chwazi, nou wè tout tandans ki genyen nan pati gen ki te trayi elatriye. Yo pral fè an sòt ke moun sa yo kreye yon boulva, kreye yon pòt louvri pou menm si yo fin pran l, ankenn moun nan sosyete a p ap ka rele yo lajistis, ankenn anyen p ap kapab paske yo te fè l deja lè yo te anvayi nou. Gwoup moun ki te ki te patisipe nan lè blan ameriken te anvayi Ayiti an 1915 yo, tout kolabo ki te genyen l te bay lòd menm aprè 50, 60 an nou pa ka manyen moun sa yo. Donk yo pral bay moun sa yo yon iminite de trayizon e ki pral mennen nou a sa. M pa konnen, m wè se mwen ki parèt sèlman, m pa konnen si se konsa nou distribiye l. Non, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, m mèt pale. Ok, nou mentnan kisa k rive, se ke yo pral rasire yo ke nèg sa yo pral fè manyen konstitisyon an, menm si yo vann Ayiti, ya pral siyen dè lwa ke leta ayisyen, pèp ayisyen pap ka rele yo an jistis, e menm jan Gérard Latortue lè l te fin vin an Ayiti, lè l prale, tout machin li te pran l te bwote l ale l al lakay li ansanm avèk li. Donk nèg sa yo, yo pral manyen yon konstitisyon san lejitimite pèp la, san moun ki te vote, yo pral ouvè peyi a bay blan pou pran tout sa k genyen, y ap pwoteje pou yo pran yo ale ansanm avèk yo. Donk nou wè sa pral rive. Kounye a se kisa nou antann fè pou n kontrekare pou plan sa blan genyen an, pou n fè nèg yo pa manyen konstitisyon an, fòs kenyan an nou pa gen anyen n kapab fè li pral vini pou n ka wè kòman pou n kontwole e pou n veye sou blan an nan sa l pral mete pou n leve kont li menm, pou n fè yon inyon pou n mete yo deyò nou menm si l posib. Ki estrateji ke n ka itilize pou n kontrekare plan blan ki nan yon tèren ki pa gen moun ladan l? Alphabet, ou leve yon gwo, yon gwo, yon gwo kesyon. Keder, Manzè Chou Black, n ap tann opinyon nou. Donk, ou leve yon pwen ki enpòtan lè ou pale de asasina prezidan Jovenel Moïse. Poukisa ou, se youn nan pwen ki enpòtan ou leve? E se pa yon bagay, nou pa sou, nou pa nan, nou pa anketè, nou pa ka di anyen sou sa. Men sepandan, nou konnen BINUH, nou gen fame Core Group ki an Ayiti, ki, kèlkeswa moun ki vini an, kèlkeswa moun ki nan pouvwa, se anba men yo ye, se sa yo di w fè, se li w fè. Etazini lakay li la, yo pral, te genyen Sada, e pa Saddam Hussein non, e Jeneral Soleimani, k ap soti an Irak, k ap soti an Iran pou l antre Irak. Yo gentan konnen yo, yo voye tiye l. Yo ta pral fè Che Guevara k t ap antre nan Bolivi, an Amerik di Sid la, yo menm yo gentan konnen sa, yo fè, yo voye asasine l. Sepandan pou yon prezidan mouri anba bouch yo a la, sa vle di pou y ap fè tankou yo pa t konn sa, tankou mwen menm avè w ki te Brezil. E sa vle di nou konn jwèt k ap jwe a, nou gen dwa pa ka, nou gen dwa pa nan pozisyon pou n pou n di sa n ap di, pou n fè sa n ap fè, men nou konn jwèt k ap jwe. Anplis de sa, nou pral rive sou sa zanmi nou fèk sot pale a ki se de caricom. Paske depi w wè l te gen caricom ladan, ou te mèt konnen se te ènmi Ayiti l te ye. Pou ki rezon? Èske peyi Ayiti pa fè pati caricom? Wi, l fè pati caricom. Men sepandan, al gade pou wè ki ti peyi caricom yo, pou wè kisa, kilès ki dèyè yo. Gade kilès ki dèyè peyi caricom yo. Se tout gwo ansyen kolonizatè yo ki dèyè yo. Lè se tout gwo ansyen kolonizatè yo ki dèyè yo a, ou menm, èske ou panse kolonizatè sa yo pral vle yon bagay pou Ayiti ki se yon peyi, nou pa ka di ki endepandan jodi a, men yon jou ki te endepandan? Sa vle di nan moman ou Ayiti ta vin pwospè, nou ta vin gen tout sa nou bezwen, ebyen ki sa k pral pase? Lòt ti peyi sa yo, ki se depatman doutremè, lòt gwo kolonizatè ewopeyen yo, yo menm tou, si Ayiti ta vin bon, yo menm tou, yo pral chèche endepandans pa yo. Lè yo vin pran endepandans pa yo, nou konnen solèy nou gen nan Karayib la, lò nou genyen, tout min nou yo nan Karayib la. Lè yo vin pèdi yo, l ap vin gen yon gou anmè nan bouch peyi ewopeyen yo. E piske sitiyasyon sa vin gen yon gou anmè nan peyi ewopeyen yo, sa ap vin yon gwo konsekans nan ekonomi yo. Rezon sa a, se pou, se sa k fè, lè yo pase pa caricom pou vin fè sa yo fè, sa yo fè nou an, sa yo vle fè nou an, sa yo ap fè nou an tou. Se paske caricom li menm, se pa li k deside pou kont li. Se pa caricom, se pa caricom ki deside, tout gen gwo manman, gwo papa yo dèyè an Ewop, oseswa Lèzetazini Damerik oubyen Kanada, etsetera. Lè se yo menm konsa k deside pou ou, ou pa bezwen panse ni nan dòmi ke gon desizyon favorab k ap fèt pou Ayiti. Paske Ayiti, jiska mentnan la a, nou kapab di yon jou nou te endepandan. Paske lè w wè ou nan pozisyon pou leve gade mèt la nan je, li pa kont avè w, mèt la toujou renmen moun k ap di viv li. Moun k ap chante, moun k ap mete papye, moun k ap mete tapi wouj pou li. Ebyen, se nan rezon sa a ki fè nou vin panse. Sa vle di, lè nou chita sou konsèy sa k ap fèt la, konsèy, nou menm antanke Ayisyen, e m pa konnen si nou ki deja gen enfòmasyon sa, ke premye gwoup k ap vini an se pou ke sekirize konsèy prezidansyèl la. Rezime sa a zanmi nou sot di a la, bon, se pwen ba. Sa vle di afè amelyore sitiyasyon, se bliye sa. Se pou jere konsèy prezidansyèl la. Sa vle di se pou sa yo konsidere kòm esklav a talan yo, se pou pwoteje esklav a talan yo, jis pou kontinye toupizi esklav chan yo. Se sa l ye. Lè nou gentan konnen sa kapab fèt konsa, malgre sa, men gen yon ti bagay nou manke kòm Ayisyen ke nou swete, bon, m felisite w yon lòt fwa ankò, Ernesto, pou desizyon sa. Paske an Ayiti, nou menm nou wè yon bagay k ap fèt de jodi a a demen. Men yo menm sa yo gen pou fè, sa yo menm y ap fè avèk nou an, yo fè bagay ki pou aprè 200 zan, aprè 300 zan pou yo kontinye piye nou. Se pa inosan lè w wè Monroe te di konsa Amérique aux Américains an 1817 la. Se pa yon bagay inosan. Sa vle di l konnen ke Lèzetazini ap kenbe ejemoni kontinan. Epi kounye a, piske l di Amérique aux Américains, nou menm pou nou toujou nan sitiyasyon nou ye la. Nou wè kòman yo fè l deja antre Izrayèl avèk Palestin, nou wè kòman yo fè l deja antre Rwanda avèk Repiblik Demokratik di Kongo, nou wè kòman l fèt deja nan plizyè lòt ti peyi yo. Fwa sa a, yo te eseye nou avèk yon kanal, nou ini nou. Menm si kounye a gen lòt ti bagay, nou met do yo atè, kounye a la yo itilize afè koulèv 7 tèt sa a, jis yo konnen yo menm yo p ap ka ini yo, e piske yo p ap ka ini yo, se yo menm ki nan pozisyon pou pran desizyon, ebyen nou menm n ap toujou rete jan nou ye a. Mèsi bokou. Mèsi Keder. Manje sou Black, ki opinyon pa w? M pral eseye wè si m ka rezime tou sa m panse yo nan kèlke minit, paske se yon kesyon ki trè, trè, m te espere ke se ladann nou te pase plis tan, men yon bagay ki sèten, se ke nou gon serye pwoblèm deja. Pwoblèm nou se ke nou pa konprann ke lè nou aksepte enjistis yon kote, ebyen li pral tounen yon zo nan gòj nou tout kote e nan tout sikonstans. Menm moun ki fè pati, anpil ladan yo ki fè pati de gwoup sa la, KP sa, se anpil moun ki te kritike zafè rantre Aristide la an Ayiti. E se moun sa yo, anpil ladan yo, e pa tout, ki pral aksepte kòm kondisyon pou yon fòs miltinasyonal rantre an Ayiti. Donk sa vle di ke nou gon pwoblèm de konstans, nou gon mank de konstans. Premye fwa yon bagay rive w, ou kapab tonbe ladan l paske mank d'eksperyans, mank de sesi, mank de sela. Ayiti fenk retounen nan demokrasi, gen yon seri de erè ki te la e gen yon konba ki t ap fèt de lenteryè pou kenbe yon fòm de dejemoni anndan peyi a. Paske ti klik ki toujou byen ap viv ann Ayiti a, yo te toujou vle konsève kout ke kout reyalite viv byen ann Ayiti a o detriman de rès majorite popilasyon an. Donk, menm modèl plantasyon an te toujou rete, e yo fè tout efò yo avèk Yankee a pou yo kenbe menm sitiyasyon plantasyon an, modèl plantasyon an ann Ayiti. E se sa ke nou pral wè la. Atravè KP a, se tankou yon gwoup de moun ki la, ki pral asire kòman plantasyon ap kontinye fonksyone pou menm gwoup moun ki ann Ayiti a, ki te toujou ap souse zo popilasyon. Se sa ke mwen kwè ke nan analiz yo trè souvan nou bliye. Paske genyen men etranje a ki toujou la e ki fè tout fason pou li kontinye kenbe ap piye, men nou bliye ke genyen moun sa yo ki vin ranplase moun yo rele milat ann Ayiti yo, oubyen gwoup ki te deja mennen an, se lè zafranchi la, ki yo menm kontinye vle kenbe ti favè ke yo genyen ann Ayiti a. E kit yo pase sou fyèl popilasyon, y ap kontinye pase sou fyèl popilasyon an. E pa bliye, lè koudeta 91 lan bay, anpil fwa nou bliye sa, se sou fyèl majorite popilasyon ke yo t ap goumen, yo t ap touye, yo t ap vyole pitit yo avèk frap. E modèl ki vin aparan, ki vin sanble avèk frap la, se modèl ti mesye sa yo yo vin itilize kòm milis ki pou teworize popilasyon. Donk, si w ap gade Ayiti, n ap analize moun ki gen kapasite epi ki te toujou ap analize politik ann Ayiti a, jewopolitik ann Ayiti a depi byen lontan, y ap konnen ke se egzakteman menm modèl la ki kontinye ap feraye avèk dè aktè diferan. Pa bliye, ann Ayiti, selebrasyon santnè nou an, se sa ke Yankee yo te fè avèk ti gwoup moun sa yo ann Ayiti a, ki te ban nou koudeta a, epi ki vin mennen ak yon okipasyon. Sa yo rele, mwen menm mwen rele yon kolonizasyon an 1915 elatriye. E yo vin fè menm modèl la an 2004, e ki kontinye fè menm bagay la kote ke yo te mete yon gwoup de moun ki la, ki swadizan ap pral chanje sesi, ki pral fè pasasyon e politik, e eleksyon elatriye ki pral ban nou sa nou vin konnen yo, avèk yon seri de milat ki te swiv, vin kounye a la fè genyen dè eleksyon elatriye. Donk, se egzakteman menm modèl la k ap bay. Donk, piske modèl la, se menm modèl la ki kontinye, fòk nou ta vrèman nayif pou nou ta kwè ke modèl sa pral ban nou yon rezilta ki bèl pou nou. Deja, nou di l, yo, premyèman, kote pèp la nan tout bagay sa? Èske w wè gen moun ki pale de pèp la nan bagay sa? Èske w wè genyen yon kote ke yo di ke non, fò popilasyon kanpe, fò popilasyon sesi? Tout bagay la fèt ant yon ti gwoup de moun ki avantaje nan sosyete ayisyèn nan, avèk mèt la ki kontinye ap deside pou majorite yon popilasyon ke yo pa ba l menm vwa pou li reponn a sa l ta renmen wè, sa l ta renmen tande. Sou tout kalite pretèks. Nou pral fè dè analiz sosyolojik, politik ki di ke pèp la li menm, li se yon sòt de antite ki bagay ki pa omojèn, ki sesi, men li rete nan tout peyi. Pou yon rejim chanje, pou yon pwogram mache, ou oblije rantre, enkli popilasyon lan ladann. Si byen n ap viv o Brezil, èske gouvèneman brezilyen an pral fè yon pwogram ki ka touche popilasyon brezilyèn nan, ou pa tande yo kòmanse fè de konsiltasyon o sen menm de kominote? Yo pral rankontre tout kominote, fè yo fè pati de solisyon an. Ò, nou menm, popilasyon nou an, li pa vo lapèn. Pa gen moun ki pral chèche konnen ki sa l panse, ki sa l pa panse. Yo pa pral chèche okenn sektè pou yo konnen kòman sektè a kanpe, kòman sektè a wè l. Ce sont des groupes d'individus qui décident pou popilasyon epi yo panse ke nan fè basès, nan rele blan sou tout bagay. Paske mwen menm m ap tande konbyen lèt pati Moïse Jean Charles la te ekri a la tèt, kòman rele bagay Nasyonzini avèk Etazini. Pou ap mande yo, nou gen pwoblèm la, nou gen pwoblèm sesi, nou gen pwoblèm sela. E tankou nou se yon bann moun ki pa ka deside pou pwòp peyi nou avèk moun ki sipoze ban nou notoryete a. Donk, piske nou refize tande pèp nou an, paske li sòt, li tout kalite bagay, ebyen n ap fenk kare restavèk kay moun, n ap fenk kare tann blan ki pou di nou kisa pou nou fè, kòman pou nou fè, e n ap fenk kare tann blan pou di nou lè pou nou mouri, lè n pa mouri. E n ap fenk kare pou blan di nou ak ki moun pou nou chita, sou kondisyon pou nou chita, kit moun nan te vòlè, kit yo te kenbe l nan vòlè, kit li te nan tout malvèsasyon ki te genyen nan mond lan. N ap fèmen je nou paske nou vin sispann sitwayen peyi sa. E piske nou pa sitwayen peyi sa, y ap mennen nou, vire nou tounen. E mwen menm, m pa vle bay tèt mwen manti, paske se pa bay manti ki fè w gen peyi. Se menm jan, se pa chita bay tèt nou manti ke nou genyen enstitisyon isit, enstitisyon sela. Nou pa gen okenn enstitisyon k ap fonksyone. Lè nou sispann bay tèt nou manti, lè sa n ap kapab reyèlman aji sur la réalité. Mwen rete la. Mèsi manzè Choublak. Mezanmi nou vrèman pase de lè a men fòk nou pale de dènyè kesyon an. M ap mande nou rezime panse nou an 1 minit. N ap raple w ke w ap tande show sa aswè a kote n ap pale de konsèy de tranzisyon an. Nou sot pale de, nou sot fè palmarès kourikoulum chak moun sa yo ki sa n ka espere de yo endividyèlman. E kounya la, nou fenk wè kisa n ka espere de konsèy lan. E mentenan, e kòm nou deja wè l ansanm ke konsèy sa li p ap pote yon bon solisyon pou Ayiti, nou tout dakò sou sa. E mentenan, an yon minit, ann rezime l an yon minit chak moun, ki solisyon Ayiti nan moman sa? Paske Ayiti ap viv lenposib, limajinab. Bagay ou pa ta janm imajine, se yo pèp ayisyen ap viv epi yo abitye ladan l. Moun bay, moun pa t ap janm sipoze viv, Ayisyen ap viv ladan l aktyèlman e li gen dè tan ladan l, li di w, a n ap kite lanmen Bondye. A, aktyèl, yo di w pa gen lòt solisyon, se yon entèvansyon militè. Yon fòs miltinasyonal. Dènye, de 1993 a jodi a, nou te gen anviwon plis de 10 fòs, 10 misyon ki koute Ayiti 9 milya 930 milyon dola ke Ayiti dwe. Atansyon, se pa gratwi. Donk, nou menm, kisa nou wè an 1 minit, ki desizyon, ki lòt wout ot ke konsèy de tranzisyon sa ke Ayiti ta dwe pran? Ban m ba ou. Konsèy de tranzisyon an gentan la. Travay ki pou te fèt avan pou te fè l pa t enstale a, elit ayisyèn nan kòm pa genyen, ayisyen nan tout yo menm nou pa t fè l. Donk te gon espas vid, gon pakèt bann fo revolisyonè nou genyen k ap itilize sèvo moun, te gon palè vid, pa t gen minis, pa t gen anyen. Donk tout bagay te toutouni pou pèp la te fè yon avlò pou l te pran l. Tout rezon mete, sa pa t fèt. Donk li gentan la deja. Men mentnan pandan ke l la, nou wè nan ki liy yo prale, nou wè ki plan ki genyen. Konstitisyon an se depi lè Delano Roosevelt bay direktivite k mennen n kote n ye a. Jodi a se dènye ti ranpa ki genyen an, se sa k fè y ap pran se chenapan, se vendu sa yo, y ap pran pou fè an sòt ke yo gentan deside kreye wout pou yo pou yo rive. Men jodi a si nou konsyan sa pral rive, se kisa n gen kòm marge de manœuvre? Sa n gen kòm marge de manœuvre, se ta rive yon kote ke nou ta kapab mouvman elan Bwa Kale a ke pèp la te fè l, kòman n ka kenbe, ann di rezo sosyo yo, nou ka kenbe medya yo an alèn pou di pèp la, pa kite moun dewoute w, se richès ou y ap vin pran, blan an te mete Izo bandi yo la, li pral ba ou lajan pou retire kò l, se tank Nasyonzini ki pral pran richès Ayiti. Ayiti ap vin pi pòv, y ap toujou kenbe n pòv. Mentnan se mennen pèp la konprann sa k rive l pou l kanpe anfas blan an, pou l di l ke finalman, bandi ke w te mete yo, si w ap arete yo pou pran yo, pa vin kontinye alimante yo. Sa se yon ang ki kapab genyen. Men gen yon lòt opsyon ki kapab ke nou menm nou genyen tou paske yo pral pale de eleksyon. Lè yo fin rantre nan konstitisyon an, nou pa dwe kite yo manyen konstitisyon an. Sa nou mèt mouri disparèt, pa kite yo manyen konstitisyon an. Depi nèg sa yo manyen konstitisyon an, se pou pèp ayisyen an fè yon avlaw sou yo disparèt yo. Paske se egzistans nou y ap aneyanti. Konstitisyon pa negosyab. Dezyèmman, se wè nan ki mezi pou nou òganize nou, pou nou mennen, paske pèp la, mwen di nou sa, ke nou vle nou pa vle, pèp ayisyen an nan alyenasyon yo mennen l, li pa vrèman konprann sa k ap jwe yo, li pa gen antandman tout jwèt k ap jwe la yo nesesèman. Dayè li divize dèyè ti gwoup, tout moun k ap regle zafè pa yo, genyen ki kanpe, donk nou pa gen kapasite sa. Se pou nou rive yon kote ke nou kowòdone fason de panse nou, pou nou fè pèp la konprann sa k ap rive l, e nou menm pou nou òganize nou avèk mwayen ekonomik, avèk fè pèp la nan menm kan avè nou nan kapasite medyatik pou n fè l nan menm liy pou l al nan enterè Ayisyen ak Ayiti. E an menm tan tou fòk nou fè ke moun ki gen zam kapab kanpe si se pye n pou n met atè pou n desann, pou n gon fòs enkontounab. Si se avèk nan eleksyon yo vini, n ap pèp la ap nan menm bò avè nou, n ap bat yo nan eleksyon an. Si se kòwonpi y ap vin kòwonpi, y ap depanse lajan, n ap gen lajan pou n depanse pou n kanpe anfas yo. E si se zam pou n pran pandan blan ap aranje l pou l kite bandi yo pou fè nou pè pou vòlè richès nou, n ap pran zam. E si se menm ak bandi yo pou n fè yon inyon sikonstansyèl, Menm jan nèg nwè te fè inyon avèk milat, yo te fè avèk menm blan ki te mennen pou vin tiye nou la. Pou n met blan deyò a tout Kenyan yo, pou n repran, pou n fè yon lòt bwa kale l posib. Mentnan nou dwe prèt pou n itilize tout zam ke sa mande pou n fè nèg yo echwe, pou yo pa manyen konstitisyon an, pou yo pa vòlè richès peyi a, pou fè pèp la pale yon sèl langaj, yon sèl, epi vrè ènmi nou, se 3 peyi triyang malè, Etazini, Lafrans, Kanada, ki la k ap dirije caricom pou aneyanti Ayiti. Se sa m ap di. Mèsi filozòf, m santi anpil vibrasyon nan sa w ap di a, tout nanm ou ladan l. Se vrèman byen. E m panse youn nan pi gwo bagay ou di la, konstitisyon an, li gen de nòm, li gen de fòmalite, se pa nenpòt moun ki ka deside pou l chanje konstitisyon an. Sa li enpòtan. Manzè Choublak avèk Keder, rapid, yon minit pou nou kapab klotire. Ki lòt altènativ nou wè, kisa n ta dwe ot ke konsèy de tranzisyon sa? Ann ale rapid. Keder, ann ale, une minute. Ok, dakò. Donk, pou n ale prèske nan menm liy nan, paske men ki sa k pase. Yo menm, lò yo vin fè l konsa, paske yo vin mete pèp la nan yon sitiyasyon, kote pou pèp la vin ap chwazi antre sekirite avèk okipasyon. Se pa yon bagay, se pa yon bagay nan, yo pa konn sa yo fè a. Se pa, yo konn sa yo fè a trè byen. Kounye a yo vin men kòmsi yo vin mete w nan yon sitiyasyon, swa w peye kay oubyen w manje. Sa vle di, piske yo vin mete l konsa, si yon pati nan pèp la, pou jan ensekirite a vin ye, yo vin konsidere ke kèlkeswa jan sa ye, yo vin gon pati ladan k oblije vle okipasyon, men yo menm yo pa fò nou menm, sa pou nou menm kòm travay pa nou, kòm moun ki kapab bay yon oryantasyon avèk pèp la, sa pou nou gen pou nou montre pèp la, se ke orijin pwoblèm nan, paske sa nou wè la, se pa yon bagay la, se pa sa sèlman l ye, se nan pati abouti l ye la. Kote li a, se yon bagay ki la depi lontan. Yo vin fè w pase grangou, nou reziste grangou. Yo fè nou pase chomaj, nou reziste chomaj. Kounye a, yo vin fè nou, mete nou anba yon ensekirite. Kounye a, lè nou vin rive nan ka ensekirite, yo vin wè, yo vin montre w ke sèl solisyon, ke se yo menm ki ka vin avè l. Men sepandan, okipasyon an te la deja, an 2004 jiska 2017, si m pa twonpe m, avèk prezidan Jovenel te vin retire l, te vin mande pou yo sòti. Epi pandan l soti a 3 mwa e 6 an apre, e 4 an apre, eskize m, yo asasine l. Sa vle di, men kijan yo vin montre w. Yo vin montre w kòmsi pou pasyan an gen yon ti souf, se sèlman lè l kouche lopital la. Sa vle di fò nou ta genyen yon okipasyon militè an kontinite an Ayiti. Nan moman ou l soti, yo montre w kèk bagay ki vin pase pi grav ke sa nou te konn, ke sa demwazèl la sot di nou ki te pase deja. E nou menm nou konnen l deja, kolera, e vyole, kote yo te vyole fanm, tout bagay, vòlò kabrit moun, vòlè ti bèf moun, tout bagay nou konn sa, minista yo te menm gen non, minista vòlè kabrit. Sa vle di, lè yo pase, nou pase nan tout sitiyasyon sa yo, nou reziste ladan. Malgre sa, kounye a, kou yo vin soti, fap, yo tiye yon prezidan lakay li. Sa vle di, kounye a ou vin wè, yo vin mete w nan pati sekirite a, tout moun renmen lavi yo, kounye a ou vin wè kòmkwa, se fòs sekirite a, se li menm ki solisyon. E tandiske se pa janm sa. E m remèsye w ankò pou inisyativ la, paske se sa k pou ede pèp la konprann ke sa nou wè la a, se pa la l soti, se pa la l kòmanse. Li gon istwa, li gon bagay yo ap etidye pou nou a 100 tan, 200 zan, avan w wè nou vin rive kote nou rive la. Men pou nou travay, pou nou ranvèse sa, se pou nou pa pè grangou, nèg pa pè grangou, fòk gen libète, pou gen libète fòk san koule, si se san nenpòt ayisyen k prè, fòk san koule, epi jis pou nou kapab jwenn yon solisyon, pou nou kapab jwenn yon amelyorasyon pou sa k ap vin aprè nou yo. Paske si Kapwa te fè menm bagay la, li te rale kò l, si Tousen te fè l, si Kristòf te fè l, si Sanit Belè te fè l, jodi a la, nou pa t ap jwenn, nou pa t ap ka menm pale. Pi bèl kote nou t ap ye se nan yon plantasyon oubyen nan yon min dò pou nou t ap travay pou nou te kontinye bay fè Lafrans plezi. Mèsi bokou. Mèsi Keder. Manzè Chou Black. Li pa t ap pi bèl kote nou t ap ye non, nou t ap anba kòd. E yo te ka, e nou te gen dwa nou menm, nou pa t ap menm gentan la paske gran grann nou yo pa gen anyen k di yo t ap gentan rete vivan. Men yon bagay ki sèten se ke yo te fè sakrifis la pou nou e se malerezman sa ke mwen panse pou nou repran. Se a di rekonprann sakrifis ki te fèt la pou nou te kapab gen bout tè sa. Kèlkeswa kote nou ye a, e se sa ki trè enpòtan pou Ayisyen an sonje, kèlkeswa kote nou ye a, nou p ap janm ka anpè. Nou p ap janm ka byen. Tan osi lontan nou pa fè respè nou ankò nan mond sa. E donk nou gen yon responsabilite, menm si nou nan kèlkeswa peyi a, se makonnen enèji nou ansanm pou nou kanpe, pou nou di basta. Paske toutotan nou pa di l, nou pa frape pye nou. Pou nou konnen klèman ke nou pa genyen libète nou, nou pa gen souverènte, e ke piske nou pa genyen, fòk nou goumen pou li. Dayè, tout lit yo, sipoze kòmanse pa sa. Ayisyen pa ka fè ankenn lit la si l pa kòmanse deja pa endepandans li ankò. Sa vle di souverènte w. Paske si w pa kapab pran desizyon pou tèt ou, ou pa ka deside ki sa edikasyon w pral ye, ki sa agrikilti w pral ye, ki sa l ye, ou deja pa nan batay. Donk tout goumen nou pral goumen yo se an ven. Donk premye goumen iltim nou, pa iltim non, premye goumen Ayisyen an dwe fè, se deja asire nou toupatou ke nou konprann ke se yon goumen pou nou regenyen souverènte nou. Nou gen endepandans nou deja. Se sa k pèmèt ke nou ka pa nan chenn. Men kounye a nou bezwen goumen pou souverènte nou. E mwen espere ke tout medya yo pral fè travay sa pou li ka klè kay pèp ayisyen an. E yn fwa l klè, je vous jure pa gen anyen ki ka kenbe nou ankò. Paske fòk li klè nan tèt nou dabò. Mèsi anpil pou envitasyon an. M te kontan pataje panèl sa avèk nou. M swete ke nou te rive limen lespri yon seri de moun sou sa ke nou gen pou nou fè, ki responsabilite nou anvè pèp ayisyen an e anvè tout moun nwa alawonnbadè sou planèt la. Paske se sa zansèt nou yo te pran kòm kontra sou inivè a. Pou nou menm nou te asire endepandans nou, souverènte nou, e tout kote ke nou ye nan mond lan. Mèsi enfiniman, Manzè Choublak, filozòf analfabèt, Keder, pou patisipasyon nou. M panse ke tout moun k ap tande, ki pral tande show sa, y ap aprann anpil bagay e sa ap reveye konsyans yo. Mwen panse aktyèlman la, nou pa gen de lòt bagay pou nou fè. Nou rive nan moman pou nou leve kanpe, paske nou nan moman kote nou gen tout rezon, tout kondisyon yo reyini pou vrèman pou nou kanpe. Paske n ap viv yon bagay moun pa ta sipoze viv nan sitiyasyon sa a, nou asepte l, pandan ke lakay nou, nou gen yon pakèt richès nan tè nou, nou kreye de kondisyon pou tout jenès peyi a kite peyi a, pou y ale aletranje. Menm jenès sa ap rann lòt peyi yo byen, paske jenès la, nou gen yon nasyon ki jèn, n ap travay, epi menm envesti nou pa ka envesti nan peyi nou. Donk, lide a, se pou nou batay pou jenès sa ki jodi a la, Brezil, Kanada, Lafrans, Giyàn, Chili, Etazini, Kanada, pou yo retounen nan peyi yo. Paske kiyès pou ki konstwi peyi a, se pa bann valpa, bann voryen sa yo nou genyen, se nou menm. Donk, li evidan ke sitiyasyon yo kreye pou nou, nou asepte l, se sa k fè n ap kontinye ladan l. Men jodi an la, tout kondisyon yo reyini, paske lè w gen yon moun, li pa gen anyen a pèd ankò, l ap leve kanpe. Lè yon moun ap panse, a li gen sesi, li gen se lòt bò, li p ap, li gen yon rezon pou l pa leve kanpe. Men lè w pa gen anyen a pèd ankò, ou gen tout rezon yo pou leve kanpe. M panse ke li ouvri pòt la pou nou, nou tout te patisipe, pou nou kapab fè lòt emisyon ankò, pou nou pale, pou nou eklere pèp la, paske nou menm nan nivo nou ye la, nou gon nivo pou nou konprann bagay yo, pou nou eklere moun yo, paske nou p ap konte sou yon pakèt moun ki gen medya an Ayiti, ki ta sipoze eklere pèp la, de gran cho. Se wè nèg yo se dan yo ap griyen pandan ke le pèp, pèp la ap mouri, pandan ke peyi yo ap fini. M panse nou menm, nou gen kapasite a, gen yon pakèt Ayisyen ki gen kapasite a, enben nou p ap kite sa tonbe, nou menm n ap fè l, nou pa ka rive nan radyo Ayiti, enben n ap fè l atravè entènèt la. M garanti w, gen anpil moun k ap tande cho sa. Cho sa nou fè l, menm repòtaj Ozetazini itilize cho sa pou yo fè l deja. Nou gen anpil gran entèlektyèl, swa ayisyen etranje ki pase nan cho sa. Donk se yon cho ki vrèman tande, menm lè w wè pa gen anpil moun k ap gade l, men li tande pa de moun e li rive lwen. Donk ou menm ki Ayiti, ou gen tout kondisyon yo jodi a pou chanje sitiyasyon an. Paske ou pa gen anyen pou pèd ankò, paske ou pèdi tout bagay. Ou rive nan yon moman ki vrèman, vrèman, vrèman inaseptab. Pa kite nèg sa yo mennen w labatwa. Pa kite nèg sa yo chanje konstitisyon paske yo pa gen okenn previzyon konstitisyonèl, pa gen okenn fòmalite ke yon bagay ki pa janm egziste, konsèy prezidansyèl kapab chanje konstitisyon. Mezanmi, yon bòn semèn, pase yon bon wikenn, e m espere yon pwochèn fwa n ap kapab fè yon lòt show ansanm. Se te yon plezi, mwen vrèman satisfè de patisipasyon nou, e m espere ke yon lòt fwa n ap rankontre ankò pou nou pataje de bèl zide. A la pwochèn. Ayibobo.